bagay, sa k ap fèt? Poze. Marvens nan kay la. Wouyy. Chaje. Bon, jodi a la, nou oblije kanpe devan kamera la pou n fè yon ti pale. Tou piti. Pran pou tou? Mwen bwè, monchè. Ou bwè tou, monchè. M pa ka bwè w ap gade. Bon, kisa l ye? Yon ti rale nou vin fè, pou nou vin remèsye nou pou love nou. Pou love nou. Menm lè m poko ka fin di nou mèsi nèt non. Travay la kòmanse l poko fini. Paske lè m ap gade kantite moun k ap gade videyo a. E ti abòne nou genyen. Sa raz. M santi travay la manke fèt, travay la manke fèt. Nou lage yon ti goute la pou twazyèm epizòd la. Nou bay yon ti goute ladan l e trè byento twazyèm epizòd la pral disponib sou chanèl la. Men avan menm ke li disponib, nou oblije fè yon ti videyo pou nou fè yon ti pale ansanm. Paske se sèl mwayen pou nou ede nou avanse, pou nou pa dekouraje. Paske travay la pa fasil. Se peze ti bouton like la epi e w ap wè sou adwat ekran telefòn ou an, w ap wè yon ti bouton ki make s'abonner. Epi ou te fin peze sou s'abonner a epi l ap ba w 3 opsyon ki se Pèsonalize, se pa vre? Pèsonalize, okin, epi tout. Epi depi ou fin met dwèt ou sou tout la, kèlkeswa videyo nou poste oubyen kèlkeswa epizòd ki pral sòti, m panse YouTube ap gentan voye notifikasyon an ba ou. Se nan sans sa ki fè nou moute live la pou nou di nou ankò ke rezon ki fè nou wè nou pran anpil tan dèfwa pou nou soti yon epizòd, e rezon an se paske dèfwa kameramann nan se li lekòl tou, li pa gen tan, li lekòl maten, li lekòl apremidi, dèfwa l ap antre lakay li se a 11è, 10è, men mwen menm tou a lè sa yo m antre. Li dèfwa li moman se fatig, se kouche li ye, dòmi pou repoze paske demen ankò swa w pral travay, gen ki pral lekòl. Ayiti pa gen tan vre, se sa k fè nou fè ti videyo sa pou nou fè nou konnen. M pa di ke nou pral jwenn epizòd yo plis rapid non, men m panse nou pral amelyore kondisyon yo. Men non, gon bagay tou. Si nou bezwen epizòd yo plis rapid, fò nou ede nou. Fò ede nou. Pase bagay yo pa piti. Bagay yo pa piti, peyi etranje se pa rans. Ba nou love la, n ap ba w love la back. Wi, epi ankouraje nou. Ankouraje nou, pa bliye chak fwa nou poste yon epizòd, nou pa egoyis. Ou mèt di nou, ou mèt pot de konsèy pou nou, si w ta wè gen kèk ti aranjman k pou merite fèt, ou mèt jis ekri nou anba epizòd la oubyen nan kòmantè yo. Epi jis di Dario oubyen, depi w di Dario, ou di Marvens, ou di Franso, ou di Sasou, ou di kèlkeswa moun ou di a. Epi m panse n ap pot ti koreksyon an pou ou oubyen sa ki konsèy nou ka pran yo, n ap jis pran yo. Ou pa byen neglije, si w wè yon ti vid oubyen yon konsèy ou ka pot pou nou. M panse ou ka pote l paske se konsa tou ou ka ede nou avanse paske nou bezwen sa. Nou pa janm fin konnen. Ou wè sa m di w la? Ay di, konsèy nou bon, epi pa bliye tou, pou n avanse, m panse ou gen afè pa w pou fè tou, ou gen fason tou ou ka ede nou. Ou ka ede nou pataje l, chak lè yon epizòd soti ou ede nou pataje l, m panse lè sa ap gen plis moun ki wè l, epi lè sa tou, n ap ka gen kantite lè a, epi n ap ka gen kantite abòne a, lè sa n ap ka monotize chanèl la, depi nou fin monotize chanèl la, lè sa nou pral kòmanse ka gen ti mwayen nan men nou, pou byen pou n achte kèk materyèl, pou n achte kamera, pou n achte yon pakèt lòt bagay, byen ke ak sa n ap sèvi yo. Se vre nou gen kamera, nou gen bagay sa yo vre, men kanmenm, gen yon bagay de kalite, nou manke pou nou. poste pou nou ka ba w pi bon fwi. Men si w ede nou, m panse se yon gran sipò l ap ye, si w ede nou pataje l, epi pou plis moun ka wè l. Se ba nou love la mezanmi, ba nou love la. Ba nou love la san pwoblèm. E nou menm nou pap neglije travay. Konprann ak tout fòs nou. Sot travay fatig al fè jounen deyò. Sèlman ti jou repo genyen ou pati. Ou oblije pati. Lè w vini byen ta, annik ben lage kò a epi demen sa w tande a travay. Sa vle di bagay yo pa fasil. Ba nou love la. Epi nou menm pou nou ka avanse. Dèfwa nou kouri anpil machin pou n ale, pou n ka pote bon imaj ba ou. Dèfwa m panse ou ka ede nou tou, paske dèfwa bagay la pa, travay la pa piti. Men m panse si w ede nou, n ap avanse. Depi w ede nou, n ap avanse. Men se lè ou pa ede nou an, e li k dekouraje, e la k pa bon an, se sa k dekouraje nou. Sa vle di, m swete chak grenn nan nou, chak grenn zanmi m yo, sa vle di ou ka fè yon zanmi w abòne, se fè l abòne, ou ka fè yon zanmi w pataje l, se pataje l. Konsa n ap ka rive atenn objektif nou. Se son bèl sijè ke n ap debat la, lavi nan Brezil, nou panse nou konn kòman bagay la ye, anpil jèn gen ide sa a vin Brezil, sa vle di son bèl inisyativ li ye. Sa vle di se pa neglije pataje l pou l rive nan zòrèy frè w la, nan zòrèy sè w la, konprann? Pase sa itil yon moun, kòmsi m ta di yon moun ki Ayiti ki gen ide pou vin Brezil, lè l gade videyo sa, oubyen lè l gade feyton sa, li gentan gen yon ide anplis. Pase li potko konn anyen nan peyi a, lè l vin nan peyi a kòman pou l konpòte l, lè l vin nan peyi a, menm lè l pa ta gen moun ki resevwa l, pase E pa tout moun ki vin nan peyi a ki gen moun ki resevwa. Gen moun ki vin nan peyi a lè l rive nan èpòt la, l ap gade bilding yo. Nou konprann? L ap gade bilding yo e l pa pale lang nan. Nou konprann? Sa ka rive l rive nan èpòt la nan pita kote l pral chache pou l dòmi. Kòm se yon peyi ki òganize, se yon peyi ki byen nòmal, chak kay yo fèt, biznis yo fè ral kote moun ka dòmi, bagay. Ou konprann? Sa vle di moun nan ka al dòmi nan lari. Men yon moun ki gen chans, gon moun ki resevwa l, se de bagay diferan. Sa vle di pataje l pou rive nan zòrèy zanmi an, frè a, kouzen an, menm yon manman tou, menm yon papa. Pakèt moun ki gen ide voye pitit yo. E pou lè pou yo gentan konnen sa k Brezil la. Kòman pou yo konpòte yo anvè yon moun ki resevwa yo, bagay sa yo. Li di se yon bèl tèks. M panse sa ka rive episode la li fèk kòmanse li fèk demare m panse nan pot anpil bèl bèl konsèy pou ou m panse si w aprann de yo epi m panse m pa di w ap rive non men m panse si w si w aplike prensip yo gen respè pou moun kote w desann epi. Tande lè l pale avè w paske dèfwa gen moun nan depi l la ansanm li la anvan w pa egzanp m la Brezil anvan w se lakay mwen w vin ret ou vini se nòmal pou m di w men kòman peyi a fonksyone men sa pou respekte men sa pou respekte jis pou ka viv byen nan peyi a men si ou menm tou ou pa mete w a mezi pou tande sa m di w yo sa moun ki resevwa w la di w la ou ka echwe. Pase dèfwa anpil nan nou se pa nou ki ta vle pati tou pase gen anpil ti jèn ki kite lekòl, ki kite inivèsite tèlman peyi ap kouri dèyè yo, tèlman peyi ap di yo kite l, tèlman peyi ap ba yo degoutans yo vin isi. Se pa yo ki ta vle vini men se peyi a, se dirijan nou yo ki di nou kite peyi yo ba yo, sitou nan moman sa. Ou ka imajine w, lekòl se tout fòs yon nasyon, imajine w nou prèske fè yon bann tan la timoun pa ka al lekòl. Men lekòl fèk redemare la ankò, sa m tande la, m pa kwè gen paran vre k ap pran chans li voye timoun li lekòl. Sa vle di, yon peyi konsa, se li k kouri dèyè nou, men lè nou, lè peyi a fin kouri dèyè nou, lè nou rive nan lòt peyi, nou sipoze bay tèt nou yon bon direksyon, yon bon direksyon, paske si lakay ou te bon, m panse se lakay ou t ap rete, ou pa t ap moute avyon, fè yon pil tan anlè. Pou vini. E deja, akoz de dirijan nou yo, akoz de sa k ap pase nan peyi nou, sa k ap sikile sou rezo sosyo yo, vin koz toupatou nan mond sa, yo pa gade nou byen. Men dèfwa, m twouve l plis bon si w ta vwayaje epi w ta afiche yon bon konpòtman kote w rive a, m panse se meyè solisyon pou viv. Byenke dirijan nou yo pa travay pou nou ta jwenn yon bon ankadreman, pou yo ta gade nou byen, men kanmenm, se pa nou menm, se dirijan nou yo. M swete nou di yo mèsi. Men nou konnen kanmenm gon jou tout bagay gen pou sispann paske peyi a pap ka ret nan sa l ye a. M sonje sou Braye, m sonje sou Braye, Braye te di fèmen lekòl, ouvè gagè a bank bòlèt. An 2019 pou rive an 2018, 2019, dirijan nou yo, otorite, senatè, depite nou yo, di pèp la bloke lari a epi kache dèyè barikad yo se avni e avni pitit nou, se avni jèn yo. Tande deklarasyon yon otorite sansal wi. Kache dèyè barikad yo se avni nou. Mesye, nou nan venteyinyèm syèk, li lè pou n chanje konpòteman. Li lè pou n di Ayiti soufri twòp, pou n pran konsyans de eta nou, pou n di Ayiti fè l fò l fon pa an avan. Ann sispann pouse jèn ki gen ki ta merite ankadreman yo fè y al nan lòt peyi. Ann ankadre yo pou yo ret lakay yo. Ann sispann ame pitit malèrèz ki nan geto yo, ann sispann ba yo zam kenbe. Ann sispann preche yo vyolans, ann preche yo inyon pito. Ann met tèt nou ansanm pito, konsa peyi nou a sou yon ray olye de pran pitit malèrèz la, ba l zam. Dèfwa m konn tande kèk nèg k ap pale ki di w, men tan kòb yon senatè oubyen yon depite achte yon zam ba li, si manman l te genyen l, se pa zam li t ap achte ba li. Ou wè sa m di w la, li t ap rive fè l fè l pati. Imajine w mesye, ann pran konsyans mesye. Peyi a e pou nou li, ann pran konsyans non mesye. Ayiti se yon ti men peyi pou kòb nan li k ap gaspiye an Ayiti mesye. Touris t ap anvi vin vizite nou wi. M sonje te gen yon epòk Ayiti se te peyi ki te plis, touris te plis vizite. Bon, se istwa k di m, m pa konn si istwa bay manti. Si lè gran yo bay manti. Ayiti se yon bon peyi. Men kounye la Ayiti se yon peyi a evite l ye. Valè bèl plaj, bèl lanmè nou gen. Bèl lye istorik. Bèl lye istorik, poukisa jounen jodi a nou ap kouri dèyè jèn pitit tè a pou n di yo kite peyi a nou lòt kote? Sa bay degoutans mesye. Ayiti son peyi bèl lanmè. Antouleka mesye, antouleka ti jèn mwen yo, sak ka al lekòl map tou di nou al lekòl, sak gen pa gen posiblite pou pati, se pa kite moun achte w pou 1000 goud pou al kanpe dèyè barikad pandan se tan pitit pa al aletranje. Pa kite nèg achte w pou 1000 dola, pa kite nèg ba w zam kenbe nan men w pou l dosye avni w, al kache dèyè barikad. Sa k gen posiblite, m ka di nou, si nou ka pati, pati. Si n pa gen posiblite, kenbe lekòl kòm yon gwo zam ak lasajès ki ka pèmèt nou rive nan. E sa n vle moun yo konnen tou, pa wè nou nan peyi Dayiti pou nou konnen nou soufri plis ke yon moun ki nan peyi etranje. Paske sa k ap pase nan peyi a boulvèse moun ki aletranje a plis pou kisa? Yon nèg ki aletranje, w ap bourike, ou pa poze, ou pa anyen, lè w gen yon ti mwa vakans ou ta renmen al nan peyi w, ke peyi a. Peyi a fèmen. Peyi a lòk. Imajine ou gen anpil nèg. A vle di nou fèmen deyò. A vle di nou kite lakay nou, pòt la tou fèmen sou nou. Lè pou n antre, yo fèmen pòt. E sa n di jèn yo fè la. Peyi a mete nou an plis dlo nan je tou, ou konprann, kèk kouraj. Epi priye pou nou soti nan sa nou ye a. Priye pou nou soti, paske se sèl Bondye ki ka di yon mo. Paske, anfen. Menm lè wè n ap fè tout ti pale sa yo, men nou pap janm bliye ke pou nou di w pa bliye abòne a chanèl la. Abòne, envite yon zanmi w tou abòne. Ba nou love la. Like paj la. Epi konsa wap ede nou avanse pase nou konnen travay la di fè 4000 lè se pa rans men si w gade videyo yo ou pataje l konsa m panse wap ede nou avanse. Se ba nou love la. Ba nou love la. Pa neglije, pa neglije ba nou. Byen ke jounen jodi a la se mwen ak kouzen m Dario k la, men Sasou gen la ap dòmi, Ketcha, Jerry, Franço. But, m panse yon lòt lè n ap fè yon live epi nou tout ap parèt, tout staff la ap parèt, kameramann ap parèt. E pa bliye tou jodi a se yon gran jou. Se 14 fevriye koulè amoure. Kouzen e ou ka moure. M a moure ak plat manje m si w ap pote yon konsèy ba yo, ba yo. Mwen men sèl Bondye k wè m nan sa m ap fè a. Nèg ki ap bwè pa kondwi. Moman sa anpil timoun 14 fevriye pral pran nesans jodi a la. Mesye, mesye, lè n ap fonksyone. Pwoteje nou si nou pa gen. Pwoteje nou. Si nou pa gen mwayen. Se moman anpil moun pran 14 fevriye. Si w ap mande moun, a ki jou w te fèt ankò? Pi fò ap di w 14 fevriye, paske se yon moman tout moun anlè. Gen moun k atè la menm non, gen lè e sèl mwen k ap boutèy mwen. Fè pridans, paske jou a se yon fèt li ye. Anpil pridans. Anpil pridans. Medam, si mesye yo pa gen chokola pou n ba nou, pa neglije nan sa l t ap ba nou pandan tout ane yo. Resi fon zèv. Resi bay yon sipriz. Men non, nan lanmou pa gen sa. Lanmou se pataj. Ya, medam yo dèfwa nou wè. Si nèg la te konn ba ou, e sa k plis pwoblèm nan relasyon yo, bon mwen m ka di se yon fanm chwazi ba yon nèg pwoblèm pou chokola. Ou pa t renmen nèg la, ou te renmen avèk chokola. Bon, nan se nou ap pale la, m vle m te gon mennaj nan moman sa la, m wè gon pakèt ti sobrino la, m tap fè yon gode chokola la, m fè w ban m yon 2 riyal la, m achte pen m kite pou yo. Fò nou pa kite yo enfliyanse nou. Imajine w, ou renmen ak yon jèn gason ki konn fè tout sakrifis, tout jan l ye, nou alèz, men pa kite moman sa, sa se yon jou l ye. Ou wè la, li 14 jodi a la, li gentan 14 fevriye la, nan yon ti tan. Ap 15. L ap 15, 14 la ale. Pa kite jou sa fè enpak negatif sou relasyon nou mezanmi. Se relax nou, li gen pou l ba nou. Dakò, ba l love la, li pa gen tou, ba l love la. La, la. Ou konprann, ba l love la. E si w gen tou, pa di, ah, e gason. Fè yon jès. Non. Fè yon jès. M se gason m ka gen, ou se fanm, nou toulède se moun. Non, jodi a mwen, si m t Ayiti la, m t ap fè yon gwo manifestasyon la. Ou konnen nou fò nan sa. M ap di, ane a, medam yo ka bay chokola. Men m ta renmen medam yo fè yon. Resi fè yon kou. Fè yon bagay pou sa. Mèt kanpe di, mesye piga nou ban m ankò. Yo pa byen di piga yo ban m ankò. Pou sa, kounye a, pou gason yo pral di gason. Mèt di ane a, e mwen k ap bay cheri. Monte rezo sosyo yo. Mwen pa gen kache di nou, fanm ap kite m paske se pa yon bagay mwen menm bay. Paske sa se yon, m ka, ou konprann, ou ka fè sa, paske ou dwe teste fi a, pou wè si fanm nan se yon fanm. Pandan se tan w ap pale la, m fè sa, m fè sa 3 fwa. 2 fwa. Lè sa m te an, youn se an pwovens, dezyèm nan se lè m te Pòtoprens. M te gen yon ti mennaj, m tande men m pa t konn sa k rele chokola epi l di m. E Johnny, jodi a ou pa konn ki jou li ye, se 14 fevriye, m di, li di ou pa banm chokola bebe, m di a ou mèt poze w cheri, m ap kite pou ou an grann kantite, m di ou mèt pran machin vin lakay mwen. E pandan l pran machin li vin lakay mwen, manman m te la lè sa, m fè l fè yon gwo chodyè chokola, epi yon pil vye pen Bonifas Ayiti yo, epi lè l vini, li cheri yon chokola wi. Pase fòk moun yo gen Chans pou mwen manman m te la genlè l tap fè m yon souflèt. Pase ou pat renmen avèk nèg la pou chokola. Se vre se yon jou l ye. Se nòmal. Si l gen la, si nèg la, imajine w nèg gen madanm li, l gen. M panse l pap neglije ba w chokola. Ba w chokola. Si l pa E nou panse nou wè gen anpil egzanp gen nèg ki fè sa. Jou chokola, jou 14 fevriye a, yo chwazi kite chokola lakay yo pou fi a. Men yo vini avèk yon bagay nan men yo, yo bay fi a, yo vin teste l. Men fi a pran nan tès la vre. Swa l voye nèg la nan bwa. Voye nèg la anlè, l pa atrap li. Si l te chita a zanmi oubyen nèg la te vini a yon zanmi, li imilye nèg la. Si se pa sa, e pa pou chokola w te renmen a moun non. Ou konprann? Chokola kisa m te ka di? Se kòmsi m ta di w se yon sòt de, m te ka di yon alyans. Kanmenm, se jou a kanmenm, li satisfè w. Bon, li te tou konn satisfè w wi. Li vle respekte jou a, li konnen fèt chokola. E li pote l ba w. Men nan jou a, e pa fòseman, imajine w, yon nèg pran w, li soti avè w, si se yon dlo nou ka al bwè, nou bwè dlo a. Nou boule jou a wi. Tèt chaje frè m men. Jodi a 14. Yon ti tan aprè la, e 15 wi li gentan. Imajine w kite a nèg la poutèt yon chokola. Bon demen li gentan 15. Li 15. Kòman w ap santi w hein? Hein Ketcha? Eey tèt chaje, tèt chaje medam. Pa renmen pou chokola ankò. Medam sispann renmen pou chokola. Se yon jou menm jan a tout jou. Renmen pou yon demen, renmen pou yon vi. Renmen pou yon vi. Renmen pou yon demen miyò medam. E chokola pa anyen. Se yon bagay ou manje l. Epi l fini yon fwa. Epi li fini. Men lanmou an toujou la. Lanmou an toujou la. Se pridan. Fè pridan ak jou sa, paske se yon jou gen anpil malè fèt. Anpil malè. Gen timoun ki fèt. E konsa tou gen moun ki pran timoun nan tou. E konsa gen moun ki mouri. Ale fòk nou fè anpil pridans. Gen anpil moun ki mouri tou defwa y ap prese al pran plezi a nan lanmè a, yo bliye, yo pèdi kontwòl tèt yo epi w tande aksidan l ye tonton, lanmò l ye tonton. Bon. E tout sa yo tou se bon peyi nou. 14, jodi a 14 fevriye la anba chay wi nou te ye. Wi anba chay m te ye la. E talè a la m sot anba fè mesye dam, mesye dam, anba fè m soti. Ase mwen menm son nèg k ap travay nan sa k rele metaloji a. Pa pè tou, tout sa w wè jenn gason ap fè Ayiti a. Se paske peyi a pa gen ankadreman. Imajine w, ou pap janm wè, pou w wè yon pèp, pèp brezilyen an la manifeste, se yon bagay yo fè yo. Wi, epi lè yo manifeste. E manifeste a, yo pap kraze. Sa k te deja konstwi non, frè m. Konstwi non. E menm lè ta vin gen yon ti vyolans, yo kraze kèk vil. Kraze l kounya la demi èd tan la ou gentan wè konpayi a vini li gentan remete l. Men mwen wè kon bagay mwen pase. Paske son fyète li pou peyi a, on bèl imaj. Se lè map gade de gwo building tout se tout se vit. Ayiti ayy Mwen gen biznis isi la tout lan toure nèt wap gad tout sak anndan nèt. Sak pi fèm mal la se lè senatè, depite ap Yap fè bri anndan, ap rele, bagay, yo non, pèp la pat vote pou sa, pèp la, bon ok, pèp la pat vote pou sa, tandiske ou pran menm pèp sa ki te vote w la, ou itilize l pou viv a madanm ou, pou tout bagay, apre sa kisa w ba yo, yo menm ou ba yo yon zam, pou y al goumen avèk. Ba l men l rod al bloke lari a. Al goumen avèk frè sè yo ankò. Wi. Enpi, avni nou se dèyè barikad sa l ye, nan de ti mesye, ret la. Kote pitit pa w? Pitit pa w Ozetazini. Lan Frans ni Kanada. Mesye Bondye wè nou tande. E m pa byen kache di w la, pou jan peyi sa ye la, 14 fevriye sa la, tout moun se anndan kay yo y ap fete. Bon, se yon kesyon de kidnapin. Sitou pou vil nou an ankò, vil nou an. Kidnapin, monchè. Bagay yo rèd, bagay yo rèd, bagay yo rèd. Monchè, baz mwen, analiz m fè de Ayiti la, frè, monchè. M wè pou mwen menm, m wè li lè li tan pou bon, kòm nou pa ka pi prese ke Bondye, pou Bondye ta foure men l nan pat la, pou l di Ayiti, m wè w soufri twòp, ban m di yon dènye pou ou. Bon, kòm nou pa Bondye, se Bondye ki Bondye, but, n ap swete Bondye di yon mo pou Ayiti paske, anfen man, imajine w man, lekòl wi man, sa k te rive sou Braye a rive la wi. Braye sa Braye te di, fèmen tout lekòl, ouvè gagè, ouvè bank bòlèt. Anben an 2018, 2019 pou rive 2020, otorite nou di, ann ann fèmen lekòl, ann bloke lari, ann ret dèyè barikad paske se avni peyi a, se avni pitit ou, se avni pitit mwen. Epi kot pitit li? Sa egal echèk. Kot pitit li? Tout pitit li an Frans, l ap byen prepare l pou l vin matirize nou ankò. Senatè k ap di w l te al dèyè baryè, dèyè barikad la. Nou te vote l menm jan a prezidan an. Depite k ap di w al bloke lari a, fòk prezidan an fè yon bagay la. Nou te vote l menm jan ak prezidan an. An, lè moun nan ap itilize w mal, ou pa santi se mal l ap itilize w. Lè moun nan di w al kraze biznis sa, poutan se tan gen 50 ti malèrèz ki t ap travay, lè l di w al kraze l la, ou wè kon, ou wè si te gen 200 moun nan mizè, ou wè konbyen l mete kounye a, l met 250. Sa pa avantaj nou. Ann aprann manifeste, ann aprann manifeste san vyolans. Se vre se dwa nou, se devwa nou, lè n ap gade konbyen kòb dèfwa ki gaspiye nan men otorite yo anyen pa fèt. Nou gen, nou gen rezon nou pou nou manifeste, men ann pa manifeste pou n ap kraze sa k te deja konstwi yo. Pandan m t ap swiv mesye gen, gen, gen otorite yo ki t ap di konsa nou pral kòmanse boule enstitisyon leta yo. Lè w boule enstitisyon leta yo, kisa, apre kisa, ki kòb ki pral fè l ankò? Lè yo di nou al boule enstitisyon leta yo, ki kòb ki pral konstwi enstitisyon leta yo ankò? Aprè menm kòb nou ankò, kòb pitit ou a, kòb mwen menm ki aletranje a lè m voye 50 dola bay manman m, oubyen 20 dola bay manman m. Aprè se menm kòb sa ankò k pral rekonstwi sa k te deja kraze a. Poutan kòb sa nou te ka jwenn li n fè yon lòt bagay wi. Nou te ka pran n fè yon sant de sante nan ti bra gran ravin wi. Nou te ka pran nou fè wout anndan gran ravin site solèy wi men non yo di w non. Ann kraze sa k te deja konstwi. Kote peyi sa prale? Si n ap kraze epi nou pa menm gen mwayen pou nou konstwi, kote peyi sa prale? Mesye, ti pèp mwen, m renmen nou anpil Ayisyen pou Ayisyen m ye, men chak lè yo di nou fè yon bagay, anvan n fè l, panse anvan. Met sa nan kràn tèt ou. Bon, lè w di m, lè w di m kraze l la, ki kòb ki pral konstwi l? Menm kòb ou ankò. Ann sispann kite moun ap itilize nou fè nenpòt bagay, oke? Tèt chaje. Tèt chaje. Moun nan di w wi. Nèt la kanpe l di w sou lèzond, li di w wi. Anvan l di bagay la, l pa pase l nan bouch li 7 fwa non, 77 fwa 57 tankou Bicha te di nan I love you Anna non. Li di w wi ameriken konnen se 5 moun n ap bay viza. Li bay 4000 moun randevou. Ah, poukisa w pa di tou, gon ti bwa k vanse pete je w. Poukisa w pa di tou, leta konnen se 200 timoun n ap pran, l enskri 400 mil, l enskri 10 mil. Nan 10, nan 500 l ap pran, senatè, depite, majistra, prezidan gentan gen, kote ti, kote pitit sòyèt la pral pral kapab antre nan inivèsite leta. Fò w gen chans anpil wi. Pou Bondye fon kout gidon pou ou pou pami sa lap triye yo pami 2 yap pran pou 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 Bondye fon kout gidon pou ou pou antre ladann epi lòt la ap veye moun nan ki gen ki gen peyil li vle w antre l antre l bon se yon volontè l ye li vle kite w antre l kite w antre men poukisa w pa wè pwoblèm ki gen lakay ou a wal wè pwoblèm ki gen aletranje a. Nou toujou di prezidan ameriken an ap foure bouch nan koze nou, nou pa dakò lòt peyi ap foure bouch nan koze nou. An jan n ap viv la, jan n ap itilize peyi sa la, nou pa fè pou lòt nasyon ap foure bouch nan koze nou. Mesye nou mechan tande, e Bondye wè nou. Nou mechan anpil e Bondye wè nou. Sèl sa m konnen, yon jou l ap jou. Ase Ayiti pa ka ret konsa. Yon jou l ap jou. Kounye la tout ti jèn, sa, bon, m ap gad isi la, gen agwonòm, gen enjenyè, gen tout moun ki vin isi la. Moun sa yo pa ta ka ret itil peyi yo. Gen k fè 4, gen apre 14 an lekòl la. Gen, apre 14 an lekòl la, gen k fè 4 an inivèsite. Gen k fè 2 zan inivèsite, ki bò yo vin la? Yo vin nan vye travay poul la. Ay bagay nou pa t ka jwenn lakay nou. Y ap travay kot moun dèfwa yo ki fè twazyèm ane a. E dèfwa, sa k pi rèd la, yo pa gen konsyans non pou yo wè se peyi yo k kouri dèyè l wi. Men lè yo rive la, yo jwenn yon sa gen ki fè katriyèm ane paske yo fè mwayen 2 oubyen yo fè filo, yo soti pou yo minimize l. E poutan, sitiyasyon peyi nou wi ki koz sa. Moun sa yo gen plas yo anndan peyi a wi. Hein, moun sa yo gen plas pou yo travay, ede peyi a wi. Men nou oblije pran yo, nou ba yo degoutans, yo oblije kite peyi yo. Mesye nou mechan anpil. Senatè m yo, depite m yo, lè n ap di tout moun, lè n ap, lè n ap met moun nan lari, kòm s on bann bègwè gen n achte a 1000 goud, a 500 goud, nou ba yo zam nan men, nou ba yo zam kenbe nan men yo. Yo te vote nou menm jan a prezidan, menm jan avèk, menm jan avèk, yo vote w menm jan a prezidan. Se pou eli, se, se vòt pèp pou genyen tou. Kisa w fè pou yo? An, mete yo nan lari, di avni pitit yo al se dèyè barikad la. Kot pitit pa w la? Kot pitit pa w la? Bon, w konnen avni nou se dèyè barikad la l ye konsa. Ou pran pitit pa w la, w voye l an Frans, ou voye l Kanada al etidye, pou l vin maspinen nou ankò. Ti pèp, alon ti pèp sòt, se ti pèp ayisyen an. Alon ti pèp sòt. Epi lè, epi m, kiyès ankò m chonje, m pa chonje non l. Li di nou pral kòmanse boule enstitisyon leta yo. Ou menm koute l vre al boule yo. Lè w boule enstitisyon leta yo, ki kòb ki pral fè yo? Akwè kòb mwen menm, kòb lòt ki aletranje a, e li k pral fè yo? Hein? Jodi a m pat vle pale sou bagay sa non paske se de se de se de feyton an dèfwa nou pran anpil reta anvan n bay li men dèfwa sa m wè k ap pase sou rezo sosyo m te oblije fè yon ti pale. Gade kounye a gade yon epidemi k tonbe an Ayiti kounye a kidnapin dèfwa yo touye dèfwa w ap gade de jèn gason byen pòtan nèg yo pran yo touye l. Sa l ye, jèn yo pa ka jwenn travay, yo pran tout vye zam lage nan men yo, epi yo di yo y ap fè peyi, epi y ap di w pèp yo renmen pèp. Antoulèka, mesye, gon je k ap gade nou. Li lè pou bon. M panse yon jou kou jodi a, Bondye gen pou l di yon mo pou Ayiti. Peyi a se peyi nou li ye mesye. Konn jan n ap sèvi avè l, pa fini avè l. Bèl ti peyi. Se rele la perle des Antilles. Dezyèm peyi nan Karayib la ki pran endepandans se dèyè Ozeta, dèyè do Ozetazini. E touris pa ka pa renmen peyi sa man. Imajine nou. Peyi touris te renmen nou byen. Isi. Bon, yo toujou renmen, menm lè gen difikilte. Ayiti, wi. Yo gen dwa pale. Ayiti zòn wouj wi frè m. Pase depi peyi a chanje, depi peyi a gen chanj, depi peyi a gen chanjman la, m panse ke tout bagay ap pran plas. Lè w di, lè w gad, lè w di touris konn antre nan peyi a, touris sa lè, lè w gen, kòman peyi sa, Dubai? Kiyès ki plis fè Dubai? Dubai. Mwen menm m ap di Dubai. Kiyès ki tou fè, kiyès ki plis fè Dubai? Apa e lye touristik yo genyen. E li k bay Dubai lajan wi. E lye touristik yo genyen wi. Anben Ayiti pa ta ka konsa? Ale bèl plaj, bèl lanmè nou genyen. Nou pa ta ka konsa, bèl rivyè, valè bagay sa yo nou genyen. Valè lye touristik nou genyen, nou pa ta ka konsa? Non. Otorite yo k ap di yo renmen peyi a, yo pran peyi a, y ap tòde kou l nan di yo renmen l. Non, mwen menm sa k pi fè m mal la, e paske y ap di yo endepandan, yo p ap kite moun vin dirije. Bon, ok. Ou endepandan, ou pa ka jere tèt ou pou kò w. Mwen menm, ou endepandan. M ap di w sa jodi a, Dario. Ou wè si w gen yon timoun, ou pa konn enpòtans li, li konn ap ba w mwayèn 9, mwayèn 8 lekòl, ou pa konn enpòtans li, w ap di l, lè w wè l sot lekòl, ou p ap janm di l al etidye. Ou p ap janm di l pran liv li, kot leson yo ba li a. Paske w pa konn enpòtans li. Tout sa w pa konn enpòtans li, sa w fè l? Tout sa w pa konn enpòtans li, w peye sa demen. Ah, enben ok. Tout sa w pran alejè. Monchè, depi yon bagay ou pa konn enpòtans li, Ayiti potko prè pou l pran endepandans. Paske si yo t ap reflechi ki valè goumen zansèt nou yo te goumen pou n te rekipere endepandans nou, jounen jodi a yo t ap pran sa an chaj. Men non, gon, depi la tou, pou pèp la te gentan wè. Imajine w, Desalin goumen pou l met peyi a jan l ye a, pa vre? Kiyès ki tiye l ankò? Menm yo menm ki fè konplo pou touye l. Ya, monchè, men m panse, lè nèg yo tande dat yo pran endepandans, byen se vre istwa nou an bay anpil manti, men monchè, yo. Se pa anpil manti istwa a bay non, se, ok, nou se Ayisyen. Hein, nou se Ayisyen, kote, m ta renmen konnen, pou moun ou byen bezwen konn istwa w. Ki kote pou ale? Kanada, Lafrans. Lafrans. Epi lè nèg yo te di w Desalin, te mouri o Pon Wouj, depi lekòl e pa sa y ap di w, yo te touye Desalin o Pon Wouj, èske Desalin te sou Pon Wouj? Yo te touye Desalin vre. Aprè e menm yo menm ankò ki te ranje jan la yo te fout Desalin pwazon, yo te touye l, menm nou menm ankò. Sa vle di istwa el depi la m di w istwa ba nou manti, istwa pa ba nou verite yo vre. Antoulèka. Peyi a e peyi nou li ye. Ya e peyi nou li ye kèlkeswa jan sa ye big. Ayiti se kè m frè m. Ayiti se kè m pase se la manman m ye. Byen ke m pa konn pitit papa m, men m konnen m genyen kanmenm men m pa konnen yo. E la m gen sè m, e la m gen matant mwen, e la m gen kouzen m, e la m gen tonton m, e la m gen kouzin m. E la tout fanmi m yo ye. M ap toujou renmen l, e menm si yo tout ta isi tou, Ayiti m ap toujou renmen l, se peyi m li ye, la m fèt. E sa m di w la. Se pa bliye lakay, ou menm ki deyò. Menm jan w wè lakay ye a la, pa bliye l. Menm lè y atake nou, wi, nou menm, bon, yo, kòm yo di, nèg Brezil pa dyaspora. Ah, nèg Chili pa dyaspora. Sa pa ban m pwoblèm, mwen. Tou senpleman, m al travay, m antre la, Bondye ban m chans mwen, m antre lakay mwen. M pa jwenn okenn moun ki vin bare m nan wout di m ban m tout kòb ki te sou ou. Non. Sistèm sekirite sa yo rezoud li. Moun nan vini, li rale zam sou ou, l pran katon an, sa l pral fè ak katon, katon bank ou? Li konn kòd la? Hein? Èske moun nan konn kòd katon? Kòd katon e pa yon bagay pèsonèl? Si, franchman, kite Ayiti te gen sistèm sa pou wè. Ou wè si tout moun sa yo t ap mouri. Sonje avan m pati te gen yon, yo te vin ak yon sistèm katon. Ah, sistèm katon sa, imajine w, ok, tankou ou la, konbyen minit w ap pran pou w al antre nan yon bank pou pou w ale tire kòb. Ou ka pran yon 5 minit ou yon 10 minit. Men non, janm. Èske yo te pre bank pou y ale tire kòb yo? Mwen kwè se te nan, ki sa ankò? Nan Unitransfert. Ou ka ale tire kòb? Ou ka al met kòb, wè, men katon sa ou ka achte sou li. Ou ka fè yon bon bagay tankou, bon. Bon bagay kanmenm, yo t ap fè ti efò. Bon, pou DM nan, m pa konn kòman sistèm katon an te vin ye, paske yo te gentan di yo t ap bat pou yo fè l entènasyonal. Gen twòp sitirè an Ayiti. Yo mèt konnen senatè sa oubyen depite sa nan yon bagay, non. Men pi gwo pwoblèm nan, se paske w ap tande nèg la senatè gen viza, li vwayaje lè l vle. Li nan tenten. Ou konprann, yon prezidan, ou gen viza, vwayaje lè w vle, ou wè kòman sistèm peyi ap fonksyone. Ou konprann? Ou wè kòman moun viv nan yon peyi. Hein? E poutan nou pa ka chanje sa, byen ke kanmenm. Epi ou menm ki se prezidan, ou menm ki se senatè. Hein? Nou menm ki te depite, nou pa ka met tèt nou ansanm. Lè nou rive nan peyi nou, olye pou sa ke n al gade kay vwazen an. Nou fè l lakay nou. Nou fè l lakay nou. Kisa nou fè? Nou detwi pa nou. Ti sa k te la deja e nou menm nou pa rann pèp la ere. Se m chanje sistèm sa tande. M chanje l. Epi yo lage tout chaj la. Oh e prezidan, e prezidan, prezidan ka fè tout kote alafwa. E m konnen gen moun ki nan peyi etranje toujou, se sitiyasyon k fè yo pati. Si lakay bon, si lakay bon demen la moun ap pran biyè davyon ankò l tounen lakay. Mwen menm la, mwen menm la Ayiti bon demen la m pral lakay mwen. Imajine w menn, w ap wè gen yon nèg ki aletranje ki fè tout tan yo nan jenès yo, yo fè yon bèl kay Ayiti. Yon bèl kay. Epi, lè nèg sa kòmanse granmoun li ta vle tounen nan peyi l olye pou peyi a amelyore, li vin pi mal. Li oblije ret kokobe mouri nan peyi moun yo paske l pè al nan peyi l pou yo pa touye l, pou yo pa kidnape l. Jiska prezan la, èske w panse yon moun pral pran kòb li la l al peye biyè davyon l al ateri Ayiti? Menm pou blag monchè, men sa m di w la. Menm pou blag. Imajine w yon nèg, ou nan yon peyi, ou lib nan peyi a, lè yo di w lib la, e pa w al fouye moun atann ou. E pa kòmsi lè w jwenn pitit tè a la, jan nou konnen nou ye Ayiti, fout li zoklo. E pa sa non. Jwenn pitit fi moun lan la, jan n ap kwense pa nou nan. Al kenbe w la, cheri an ban m 2 minit nan non. Men ou lib nan peyi a, lòt kote Ayiti. Mwen m pa pi lib isi ke Ayiti. Imajine w m se nèg ki gen dwa wè bout kote m ye la, m pa gen kras pyès sou mwen, m pa gen pyès sou mwen, m pa gen CPF, m pa gen anyen. Men a yon limit. Se yon peyi konsa moun bezwen. Sof ke ou gen dwa chwazi met pyès ou sou isi la, pa egzanp, ou pa janm konnen sa ka rive ou gon pwoblèm nan lari a. Pou idantifye w. Pou idantifye w. Men la isi la, m pa bezwen pyès non. Epi kounye a la kisa m gon foli nan kò m. M ale, imajine w kounye a pou moun peye yon biyè davyon la nan 6, 7 mil riyèl, ki evalye a yon bann lajan. Epi lè m rive. Swa w al pran lanmò, w al yè kidnap w. Peyi m. Lè m rive ou tande yo di ey. Ale. Ale. Tande tout sa k ap isi la. Tande alo. Isi la wi, sof ke yo bezwen 50 mil, 100 mil. Isi la gen afè sa. Men sa k tuye m nan, Ayiti pa t yon peyi jiska prezan la pou l nan eta. Eta sa non. Pou Ayiti pa gen sistèm entènèt li, pa gen anyen, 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 anyen. Pa gen kouran, tout se bèl pwomès. Bon, pa menm pou kouran. Imajine w, kot sa k ap fèt? M pèmèt yon brezilyen ta parèt li kidnape yon moun. Pa menm pran inèdtan menm branche sou televizyon. Ou tande ou pran sa. Wap gade moun nan, depi lèl tap fè mouvman l avèk whatever zanmi l te ye yo tap planifye tout bagay, yap montre w tout bagay filanegwi. E tout tras moun nan pase avèk, yap jwenn li nèt. E si l gentan vole nan yon avyon, kwakyèl kote l ye a, l ta nan forè, l ta nan, wap wè yo rale l kote l ye a. Si l ta gentan pran avyon menm, yap gentan kanpe avyon an. Monchè, peyi nou sa, mèsi. Mèsi leta m yo, mèsi dirijan m yo. Peyi a, se pou nou li ye. M ta byen renmen wè manman m la, ou kwè m pa nan 4 ti piti deyò la. Atouka n ap fè tout ti pale sa, mezanmi, se yon ti pale nou vin fè avè nou tou. Wi, pa bliye, pa bliye chanèl la. Epizòd yo. Si w ta bezwen epizòd yo pi rapid, pi rapid, Se ba nou love la. Ba nou love la, pa ede nou pataje l pase nou konnen travay la difisil men ak sipò nou, m kwè l ap byen fasil. E m swete nou konprann nou. Se abòne, like, epi konnen nou bezwen 1000 abòne. Pataje. Abòne a pa anyen, mezanmi. Abòne a pa anyen, nou ka fè l. Men, se 4000 è. 4000 è a rans. Imajine nou la, nan mèdi la, nou menm nou vanse pase nan 6000, nan 6000 moun, 6000 vizualite. M panse sa. 6000 vizualite a, konbyen è ou pran pou nou menm nou panse l ka ye? E poutan. Petèt li ka nan yon 100 konbyen è. On 140, wi, bon, omwen m pa konnen. On 100 konbyen è. Nou pa konnen sa ka rive nan 110, 120. Ah bon. 6000, wi, 6000 vizualite. Pou fè 4000, imajine w, pou fè 4000 è. Wi. M kwè li nan 136. 136. Nou nan 6000 konbyen vizualite wi depi nou poste sou chanèl la. Sa vle di pou nou moutre w bagay la pa fasil. Se youn nan rezon ki fè nou fè ti live sa jodi a. Jis pou nou di w pa bliye ede nou avanse. Paske nou gentan sou 2 epizòd. Twazyèm epizòd la trè byento. Sa se sou twazyèm nan nwit la nou ba w goute a. Nou ba w goute a. Trè byento nou pral disponib sou chanèl la. Men avan menm ke nou lage l, nou moute nou vin fè yon ti pale. Fè yon ti pale, nou ba nou rezon, rezon an menm ki fè nou pa lage yo. Videyo e feyton plis rapid la, se paske moun ki kameramann nan, li pa gen ase de tan. Se sèlman le samdi ak le dimanch. Bon, nou menm nou travay le samdi. Se sèlman le dimanch pou nou sòti byen bonè epi pou nou ka fè tout montaj yo. Dèfwa l pran di tan pou li aranje yo, sa vle di. Travay la pa fasil, men m kanm panse avèk èd nou, ede nou, petèt nou ta rive nan kantite lè e kantite lè YouTube mande a, e pou nou ka monotize chanèl la, konsa tou n ap gen plis materyèl, gen lòt sa nou ka voye al aprann kou a, pou si yon lòt pa la, pou nou ka avanse ak travay la. M panse se nan fason sa sèlman ou ka ede nou, se gade videyo lè n lage yo, pa gade 2 minit ladan yo, m panse. Kanmenm gade videyo a epi pataje l, fè lòt moun wè l. Konsa nou ka avanse, w ap ede nou avanse. Tèt chaje. Jodi a la n gen tout tan nou la, sa k fè nou, menm lè n sot travay fatig nou oblije. Wi, gen kèk fatig, nou oblije. N ap fè sa la pou l dire inèdtan. Inèdtan, pa bliye gade. Menm lè w wè n pran ti poz nou pa pale, enjoy n ap enjoy nou, n ap poze nou. Misye ap chache yon bann la, paske se ji grenadya l ap bwè la. Jouk jan w wè l la la. Yon bann misye ap chache, ou konn jodi a e 14 fevriye. Sèl Bondye k pral wè m. Nou konprann wi? Misye ap chache bann nan. Sèl Bondye k pral wè m. Nou konprann. Men poze misye kesyon an. Èske l fè acha? Èske m gen dam deja? Non, èske w fè acha chokola a deja? Chokola pou m bay kiyès? Ou tou ap pase moun nan betiz ou menm. Choko, choko. Bon, m poko achte l. Chokola? Ah, yo te bo, m pa kwè, m wè w gen de bwat. M t ap vire li. M t ap vire l pou m montre nou. Pou m montre nou. Chokola yo? Chokola m gentan fè la. M gentan fè yon bout mamit la, m tèlman bwè m sou. Epi dam nan vin la, m renmen ti malere, ou gon bon ti fanm nan men w menn. Depi m wè l vin la, l pran de twa, li pran nan vant de kote. Epi w ba l bon koup men. E fini. Si m kwè m manti, m pral montre nou. M pral montre nou la. E pa rans. Ay! Kot djaz yo? Ah, li pa byen montre. Eeeee, Dario genlè genlè misye te fè tout. Genlè Dario te fè tout chokola. Ala nèg bwè chokola papa, de gwo vye po wi. Nou pa bezwen montre. Eeeee, chaje. Relax nou cool. Pase nap fè inèdtan la. Inèdtan, inèdtan, gade, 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 gade videyo a pou nou. Konprann, byen pran san nou pou nou tande. Gade videyo a, kite kòmantè pou nou epi. Relax nou. E jan m di nou an, pa bliye tankou lè nou poste yon videyo, nou yon epizòd, konsèy wap konte paske nou tou li, li kòmantè yo. Ou mèt kite konsèy pou nou. Si w ta wè gon bagay ki manke, si w ka di nou fè yon aranjman, ou mèt jis di nou fè l paske e nou pa fin konnen. Epi dayè nou pa yon konnen. E sa m di an, se nèg k ap fè efò, sa vle di e nan gen pwoblèm ou ka kite yon mesaj pou nou anba, di nou si gon ti aranjman k pou fèt, ou mèt di nou. E m panse nou pap gen pwoblèm a sa. E gon pwoblèm tou, ki pwoblèm li ye? Mezanmi fòk nou eseye konprann lè yon moun ap trete yon sijè. Paske gen de bagay, kòmsi m ta di lè w ap trete sijè a, gen de. bagay ki oblije pa dwe fèt. Paske gen de bagay w al fè ki vin hors du sujet. W al pati deyò sijè a. Ou konprann? M panse tout sa yo, se menm jan lè yon moun lontan te konn di ou pran fekay, ou pran plim, w ap fè yon lèt. Nan entwodiksyon m, mezanmi. Se nan entwodiksyon m m gen dwa deplwaye m bay tout sa k nan mwen. Men nan entwodiksyon an, jis m demontre w de kisa m pral pale. Yeah, ou konnen nan jan nou nan devlopman, kounye a m pral detaye sa ke m te mete nan entwodiksyon an ba ou. Men wi, nou pral detaye, nou pral detaye, nou pral detaye tit Ou konprann? Kounye a lè m rive nan devlopman kounye a, m pral di, m pral bagay. Fò nou eseye konprann sa mezanmi. Se vre gen moun ki pot kritik, mèsi. Moun ki pot kritik yo, mèsi. E pa di nou di kritik yo pa bon, kritik yo tou, mèsi. Ou konprann, bagay yo pa bon. Men eseye konprann nou. Kritik ap ede nou avanse, moun ki felisite nou yo tou ap ede nou avanse. Men kritik la fòk gen kanmenm pase m pa nou ka fon erè. Gon bagay ki pa soti, gen dwa pa soti byen, si ou kwè l, si w di nou sa, nou sa pa deranje nou sa, antoulèka felisitasyon. Paske nou santi se ede w vle ede nou lè nou fon erè oubyen lè gon kote ki gon ti fay ou di nou sa, m panse se yon bèl jès kanmenm, m felisite sa. Se bay love la, love la, love la, love la. Epi cool. Cool, cool. Relax nou lan 18 la nan 14 fevriye. Ah, se yon kòd dam mwen. Kòd dam mwen. Hey. Si m te nan peyi m ala bagay. La bagay m ta fè. Kafou. La bagay ki ta fèt. Se konsa nou te ble, nou te wouj, nou te vè, nou te... Pral lakay mwen. Ay, ay, ay. Ala lòbèy nou ta fè men elas. Kanmenm, tout bagay gen tan yo. Ba yo. Tout bagay gen tan yo mezanmi nou manke sèlman 13 minit se inèdtan n te vle l. Nou manke 13 minit sèlman. Pou nou koupe, n ap fè l inèdtan. 27. Tèt chaje. Epi lè w pral gade, lè w pral gade videyo sa ke n te fè a, epi w a di nou sa n panse oubyen kote n merite felisite, w a felisite nou byen ke nou pa t vin pale de sijè de peyi, men jan n wè peyi nou malad la, nou oblije te fè yon ti antre voup, epi nou soti tèt nou, epi pou n di w abòne, pataje. Eyy. Tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Se bay love la, bay love la, bay love la. Twazyèm epizòd la, e la nou kòmanse moun kou sa Brezil la, se nan yon bèl lye touristik ki rele. Nan yon bèl lye touristik, nou konnen depi w pale de. Èske m bezwen di sa? Wè, mwen fò m di, moun yo dwa se depi w pale de Koulitiba. Kisa w wè? Jardin Botanik. Botanik. Epi se te la. E pa sèl li menm non, mezanmi. Kanmenm, nou di w sa ki pi gwo referans lan nan zafè lye touristik yo, m panse. Gon pakèt bèt nou te konn ap li nan liv Ayiti. Si nou ta renmen wè yo, ti dwèt anlè. Ti dwèt anlè, epi di nou sa, epi nou pral nan pak la menm, nou pral shoot yon epizòd la, nou konnen. Ba yo se kòb yo ye, dèfwa w konnen se nan triye, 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 triye. Ayiti. Gen de bagay tou m ta renmen ba nou, men ki ap vin bagay la se pa gen ase de tan, paske fòk se nan lòt vil. Pa gen ase de tan, gen de bagay se nan lòt vil pou nou ta vwayaje, bon. Konprann, se nan lòt vil pou nou ta ale, paske vil nou ye a, se yon bèl vil li ye, se vre, men konsa tou li manke, li manke anpil bagay. Twazyèm vil nan peyi Brezil, men. Men se yon bèl vil, Curitiba se youn nan bèl vil. Yon vil ki pase an twazyèm monchè, apre mwen. Yon bèl vil. Brasilia, São Paulo, m kwè. Men si n te São Paulo, nou t ap jwenn pi bèl imaj toujou, paske São Paulo, w ap jwenn metwo, w ap jwenn yon pakèt bagay. But kanmenm, nou mèt poze nou. Men akoz sa gen bèl imaj. Yon jou kou jodi a, n ap. Montaj li ye. E konsa toune a ye. Anpil bis n ap kouri la. Se èd pa nou pou n ba nou. Nou ede nou pataje. Epi abòne. Dario la. Fransou la. Kameramann seri a men a linèt li nan je l. Ay se li konnen. Sa sou genlè twò lwen. Vire l, vire l. Non monchè, se videyo a monchè. Men Sasou, Ketcha, tèt chaje, tèt chaje. Nou pral vwayaje lwen la pou n pot yon bon imaj ba nou. Pa neglije pataje l e abòne. Nou konn sa li deja. Men sa ki di. Nan tèt mwen mesye. Malgre m peye kòb mwen, m pa ka jwenn lapè avè yo. Alon bagay men. Pèmi m poko soti e sa k fè e anbisime la. Trè byento, trè byento, n ap wè Marvens Franso. Hello, hello, hello guys, sa k ap fèt? Poze. Marvens nan kay la. Wouyy. Chaje. Bon, jodi a la, nou oblije kanpe devan kamera la pou nou fè yon ti pale. Tou piti. Pran pou tou? Bwè monchè. Ou bwè tou monchè. M pa ka bwè w ap gade. Bon, kisa li ye? Yon ti rale nou vin fè, pou nou vin remèsye nou pou love nou. Pou love nou. Menm lè m poko ka fin di nou mèsi nèt non. Travay la kòmanse l poko fini. Paske lè m ap gade kantite moun k ap gade videyo a. E ti abòne nou genyen. Sa raz. M santi travay la manke fèt, travay la manke fèt. Nou lage yon ti goute la pou twazyèm epizòd la. Nou bay yon ti goute ladann e trè byento twazyèm epizòd la pral disponib sou chanèl la. Men avan menm ke li disponib, nou oblije fè yon ti videyo pou nou fè yon ti pale ansanm. Paske se sèl mwayen pou nou ede nou avanse, pou nou pa dekouraje. Paske travay la pa fasil. Se peze ti bouton like la epi e w ap wè sou adwat ekran telefòn ou, w ap wè yon ti bouton ki make s'abonner. Epi ou te fin peze sou s'abonner a epi l ap ba w 3 opsyon ki se Pèsonalize, se pa vre? Pèsonalize, okin, epi tout. Epi depi ou fin met dwèt ou sou tout la, kèlkeswa videyo nou poste oubyen kèlkeswa epizòd ki pral sòti, m panse YouTube ap gentan voye notifikasyon an ba ou. Se nan sans sa ki fè nou moute live la pou nou di nou ankò ke rezon ki fè nou wè nou pran anpil tan dèfwa pou nou soti yon epizòd, e rezon an se paske dèfwa kameramann nan se li lekòl tou, li pa gen tan, li lekòl maten, li lekòl apremidi, dèfwa l ap antre lakay li se a 11 è, 10 è, men mwen menm tou a lè sa yo m antre. Li dèfwa li moman se fatig, e se kouche li ye, dòmi pou repoze paske demen ankò ou pral, swa ou pral travay, gen ki pral lekòl. Ayiti pa gen tan vre, se sa k fè nou fè ti videyo sa pou nou fè nou konnen. M pa di ke nou pral jwenn epizòd yo plis rapid non, men m panse nou pral amelyore kondisyon yo. Men non, gon bagay tou. Si nou bezwen epizòd yo plis rapid, fò nou ede nou. Fò ede nou. Paske bagay yo pa piti. Bagay yo pa piti, peyi etranje se pa rans. Ba nou love la, n ap ba w love la back. Wi, epi ankouraje nou. Ankouraje nou, pa bliye chak fwa nou poste yon epizòd, Nou pa egoyis, ou mèt di nou, ou mèt pot de konsèy pou nou, si w ta wè gen kèk ti aranjman k pou mérite fèt, ou mèt jis ekri nou anba epizòd la oubyen nan kòmantè yo, epi jis di Dario oubyen, depi w di Dario, ou di Marvens, ou di Franso, ou di Sasou, ou di kèlkeswa moun ou di a. Epi m panse n ap pot ti koreksyon an pou ou oubyen sa, ki konsèy nou ka pran yo, n ap jis pran yo. Pa byen neglije, si w wè gon ti vid oubyen gon konsèy ou ka pot pou nou. M panse w ka pote l paske se konsa tou w ka ede nou avanse paske nou bezwen sa, nou pa janm fin konnen. Ou wè sa m di w la? Sa vle di, konsèy nou bon epi pa bliye tou pou n avanse, m panse ou gen afè pa w pou fè tou, ou gen fason tou ou ka ede nou. Ou ka ede nou pataje l. Chak lè yon epizòd soti ou ede nou pataje l. M panse lè sa ap gen plis moun ki wè l epi lè sa tou n ap ka gen kantite lè a epi n ap ka gen kantite abòne a lè sa n ap ka monotize chanèl la depi nou fin monotize chanèl la lè sa nou pral kòmanse ka gen ti mwayen nan men nou pou byen pou n achte kèk materyèl pou n achte kamera pou n achte yon pakèt lòt bagay byen ki ak sa n ap sèvi yo. Se vre nou gen kamera, nou gen bagay sa yo vre, men kanmenm gen ado bagay de kalite nou manke pou nou poste, pou nou ka ba w pi bon fwi. Men si w ede nou, m panse se yon gran sipò l ap ye, si w ede nou pataje l, epi pou plis moun ka wè l. Se ba nou love la mezanmi, ba nou love la. Ba nou love la san pwoblèm. E nou menm nou pap neglije travay. Konprann ak tout fòs nou. Sot travay fatig al fè jounen deyò. Konprann? Sèlman ti jou repo genyen ou pati. Ou oblije pati devan. Lè w vini byen ta, annik ben lage kò a epi demen sa travay. Sa vle di bagay yo pa fasil. E ba nou love la. Epi nou menm pou nou ka avanse. Dèfwa nou kouri anpil machin pou n ale, pou nou ka pote bon imaj ba ou. Dèfwa m panse ou ka ede nou tou, paske dèfwa bagay la pa, travay la pa piti. Men m panse si w ede nou, n ap avanse. Depi w ede nou, n ap avanse. Men se lè ou pa ede nou an, e li k dekouraje, la k pa bon an, se sa k dekouraje nou. Sa vle di, m swete chak grenn nan nou, chak grenn zanmi m yo, sa vle di ou ka fè yon zanmi w abòne, se fè l abòne, ou ka fè yon zanmi w pataje l, se pataje l. Konsa n ap ka rive atenn a objektif nou. Se son bèl sijè ke n ap debat la, lavi nan Brezil, nou panse nou konn kòman bagay la ye, anpil jèn gen ide sa a vin Brezil, sa vle di son bèl inisyativ li ye. Sa vle di se pa neglije pataje l pou l rive nan zòrèy frè w la, nan zòrèy sè w la, ou konprann? Paske sa itil yon moun, kòmsi m ta di w yon moun ki Ayiti ki gen ide pou vin Brezil, lè l gade videyo sa, oubyen lè l gade feyton sa, li gentan gen yon ide anplis. Paske li potko konn anyen nan peyi a. Lè l vin nan peyi a, kòman pou l konpòte l. Lè l vin nan peyi a, menm lè l pa ta gen moun ki resevwa l, paske e pa tout moun ki vin nan peyi a ki gen moun ki resevwa. Gen moun ki vin nan peyi a, lè l rive nan èpòt la, l ap gade bilding yo. Ou konprann? L ap gade bilding yo e l pa pale lang nan. Ou konprann? Sa ka rive l rive nan èpòt la, nan pita kote l pral chache pou l dòmi. Kòm se yon peyi ki òganize, se yon peyi ki byen nòmal, chak kay yo fèt, biznis yo fè ral kote moun ka dòmi, bagay. Ou konprann? Sa vle di moun nan ka al dòmi nan lari. Men yon moun ki gen chans, gon moun ki resevwa l, se de bagay diferan. Sa vle di pataje l pou rive nan zòrèy zanmi an, frè a, kouzen an, menm yon manman tou, menm yon papa, pa kèl moun ki gen ide voye pitit yo. E pou lè pou yo gentan konnen sa k Brezil la. Kòman pou yo konpòte yo anvè yon moun ki resevwa yo, bagay sa yo. Li di se yon bèl tèks. M panse sa ka rive epizòd la li fèk kòmanse, li fèk demare, m panse n ap pot anpil bèl bèl konsèy pou ou, m panse si w aprann de yo, epi m panse, m pa di w ap rive non, men m panse si w aplike prensip yo, gen respè pou moun kote w desann, epi tande lè l pale avè w paske dèfwa gen moun nan depi l la ansanm, li la anvan w, pa egzanp m la Brezil anvan w, se lakay mwen ou vini, se nòmal pou m di w. Men kòman peyi a fonksyone, men sa pou respekte, men sa pou respekte, jis pou ka viv byen nan peyi a, men si ou menm tou, ou pa mete w a mezi pou tande sa m di w yo, sa moun ki resevwa w la di w la, ou ka echwe. Pase dèfwa anpil nan nou, se pa nou ki ta vle pati tou, pase gen anpil ti jèn ki kite lekòl, ki kite inivèsite, tèlman peyi ap kouri dèyè yo, tèlman peyi ap di yo kite l, tèlman peyi ap ba yo degoutans yo vin isi. Se pa yo ki ta vle vini, men se peyi a, se dirijan nou yo ki di nou kite peyi yo ba yo, sitou nan moman sa. Ou ka imajine w, lekòl se tout fòs yon nasyon. Imajine w nou prèske fè yon bann tan la timoun pa ka al lekòl. Men lekòl fèk redemare la ankò, sa m tande la, m pa kwè gen paran vre k ap pran chans li voye timoun li lekòl. Sa vle di, yon peyi konsa, se li k kouri dèyè nou. Men lè peyi a fin kouri dèyè nou, lè nou rive nan lòt peyi, nou sipoze bay tèt nou yon bon direksyon, yon bon direksyon. Paske si lakay ou te bon, m panse se lakay ou t ap rete, ou pa t ap moute avyon, fè yon pil tan anlè pou vini. E deja, akoz de dirijan nou yo, akoz de sa k ap pase nan peyi nou, sa k ap sikile sou rezo sosyo yo, vin koz toupatou nan mond sa, yo pa gade nou byen. Men dèfwa, m twouve l plis bon si w ta vwayaje epi w ta afiche yon bon konpòtman kote w rive a, m panse se meyè solisyon pou viv. Byenke dirijan nou yo pa travay pou nou ta jwenn yon bon ankadreman, pou yo ta gade nou byen, men kanmenm, se pa nou menm, se dirijan nou yo, m swete nou di yo mèsi. Men nou konnen kanmenm gon jou tout bagay gen pou sispann paske peyi a pap ka ret nan sa l ye a. M sonje sou Braye, m sonje sou Braye, Braye te di fèmen lekòl, ouvè gagè a bank bòlèt. An 2019 pou rive an 2018, 2019, dirijan nou yo, otorite, senatè, depite nou yo, di pèp la bloke lari a epi kache dèyè barikad yo se avni pitit nou, se avni jèn yo. Tande deklarasyon yon otorite sansal wi. Kache dèyè barikad yo se avni nou. Mesye, nou nan 21èm syèk, li lè pou n chanje konpòteman. Li lè pou n di Ayiti soufri twòp, pou n pran konsyans de eta nou, pou n di Ayiti fò l fè yon pa an avan. Ann sispann pouse jèn ki gen, ki ta merite ankadreman yo fè y al nan lòt peyi. Ann ankadre yo pou yo ret lakay yo. Ann sispann ame pitit malèrèz ki nan geto yo, ann sispann ba yo zam kenbe. Ann sispann preche yo vyolans, ann preche yo inyon pito. Ann met tèt nou ansanm pito, konsa peyi nou a sou yon ray, olye de pran pitit malèrèz la, ba l zam. Dèfwa m konn tande kèk nèg k ap pale ki di w, men tan kòb yon senatè oubyen yon depite achte yon zam ba li, si manman l te genyen l, se pa zam li t ap achte ba li. Ou wè sa m di w la, li t ap rive fè l fè l pati. Imajine w mesye, ann pran konsyans mesye. Peyi a e pou nou li, ann pran konsyans non mesye. Ayiti se yon ti men peyi pou kòb nan li k ap gaspiye an Ayiti mesye. Touris t ap anvi vin vizite nou wi. M sonje te gen yon epòk, Ayiti se te peyi ki te plis, touris te plis vizite. Bon, se istwa k di m, m pa konn si istwa bay manti. Si lè gran yo bay manti. Ayiti se yon bon peyi. Men kounye la, Ayiti se yon peyi a evite li ye. Valè bèl plaj, bèl lanmè nou gen. Bèl lye istorik. Bèl lye istorik, poukisa jounen jodi a nou ap kouri dèyè jèn pitit tè a pou n di yo kite peyi a nou lòt kote? Sa bay degoutans mesye. Ayiti son peyi bèl lanmè. Antouleka mesye, antouleka ti jèn mwen yo, sak ka al lekòl map toujou di nou al lekòl, sak gen pa gen posiblite pou pati, se pa kite moun achte w pou 1000 goud pou al kanpe dèyè barikad pandan se tan pitit pa l aletranje. Pa kite nèg achte w pou 1000 dola, pa kite nèg ba w zam kenbe nan men w pou l dosye avni w, al kache dèyè barikad. Sa k gen posiblite, m ka di nou, si nou ka pati, pati. Si n pa gen posiblite, kenbe lekòl kòm yon gwo zam ak lasajès ki ka pèmèt nou rive nan E sa nou vle moun yo konnen tou, pa wè nou nan peyi Dayiti pou nou konnen nou soufri plis ke yon moun ki nan peyi etranje. Paske sa k ap pase nan peyi a boulvèse moun ki aletranje a plis. Poukisa? Yon nèg ki aletranje, w ap bourike, ou pa poze, ou pa anyen, lè w gen yon ti mwa vakans ou ta renmen al nan peyi w, ke peyi a. Peyi a fèmen. Peyi a lòk. Imajine ou gen anpil nèg. Ou konprann? Sa vle di nou fèmen deyò. Sa vle di nou kite lakay nou, pòt la tou fèmen sou nou. Lè pou n antre, yo fèmen pòt. E sa n di jèn yo fè la. Peyi a mete nou an plis dlo nan je tou, ou konprann? Se kouraj. Epi priye pou nou soti nan sa nou ye a. Priye pou nou soti, paske se sèl Bondye ki ka di yon mo. Paske, anfen. Menm lè wè n ap fè tout ti pale sa yo, men Nou pap janm bliye ke pou nou di w pa bliye abòne a chanèl la. Abòne, envite yon zanmi w tou abòne. Ba nou love la. Like paj la. Epi konsa w ap ede nou avanse pase nou konnen travay la di. Fè 4000 lè se pa rans men si w gade videyo yo, ou pataje l. Konsa m panse w ap ede nou avanse. Se ba nou love la. Ba nou love la. Pa neglije, pa neglije ba nou. Byen ke jounen jodi a la se mwen ak kouzen m Dario k la, men Sasou gen la ap dòmi, Ketcha, Jerry, Franço. But, m panse yon lòt lè n ap fè yon live epi nou tout ap parèt, tout staff la ap parèt, kameramann ap parèt. E pa bliye tou jodi a se yon gran jou. Se 14 fevriye koulè amwe amwe. M ap mouri ak plat manje m si w ap pote yon konsèy ba yo, ba yo. Mwen men sèl Bondye kwè m nan sa m ap fè a. Nèg ki ap bwè pa kondwi. Moman sa anpil timoun 14 fevriye pral pran nesans jodi a la. E mesye lè nap fonksyone. Pwoteje nou si nou pa gen. Pwoteje nou. Si nou pa gen mwayen. Se moman anpil moun pran 14 fevriye. Si wap mande moun a ki jou ou te fèt ankò, pi fò ap di w 14 fevriye, paske se yon moman tout moun anlè. Gen moun k atè la menm non, gen la e sèl mwen k ap boutèy mwen. Fè pridans, paske jou a son fèt li ye. Anpil pridans. Anpil pridans. Medam, si mesye yo pa gen chokola pou n ba nou, pa neglije nan sa l t ap ba nou pandan tout ane yo. Resi fè yon zèv. Resi bay yon sipriz. Men non, nan lanmou pa gen sa. Lanmou se pataj. Medam yo dèfwa nou wè. Si nèg la te konn ba ou, e sa k plis pwoblèm nan relasyon yo, bon mwen m ka di se yon fanm chwazi ba yon nèg pwoblèm pou chokola. Ou pat renmen nèg la, ou te renmen avèk chokola. Bon nan se nou ap pale la, m vle m te gon mennaj nan moman sa la, m wè gon pakèt ti sobrino la, m tap fon gode chokola la, m fè w banm yon 2 riyal la, m achte pen m kite pou yo. Fò nou pa kite yo enfliyanse nou. Imajine w, ou renmen ak yon jèn gason ki konn fè tout sakrifis, tout jan l ye, nou alèz, men pa kite moman sa, sa se yon jou l ye. Ou wè la, li 14 jodi a la, li gentan 14 fevriye la, nan yon ti tan. Ap 15. L ap 15, 14 la ale. Pa kite jou sa fè enpak negatif sou relasyon nou mezanmi. Se relax nou, li gen pou l ba nou. Dakò, ba l love la, li pa gen tou, ba l love la. Li pa gen tou, ba l love la. Voilà. Ou konprann, ba l love la. E si w gen tou, pa di, ah, e gason. Fè yon jès. Non. Fè yon jès. M se gason m ka gen, ou se fanm, nou toulède se moun. Non, jodi a mwen, si m t Ayiti la, m t ap fè yon gwo manifestasyon la. Ou konnen nou fò nan sa. M ap di, ane a, medam yo ka bay chokola. Men m ta renmen medam yo fè yon. Resi fè yon kou. Fè yon bagay pou sa. Mèt kanpe di, mesye piga nou ban m ankò. Yo pa byen di piga w ban m ankò. Pou sa kounye a pou gason yo pral gen gason. Mwen di ane a e mwen k ap bay cheri. Moute rezo sosyo yo. Mwen pa gen kache di nou, fanm ap kite m paske se pa yon bagay mwen menm bay. Paske sa se yon, m ka, ou konprann, ou ka fè sa, paske ou dwe teste fi a, pou wè si fanm nan se yon fanm. Pandan se tan w ap pale la, m fè sa, m fè sa 3 fwa. 2 fwa. Lè sa m te an, youn se an pwovens, dezyèm nan se lè m te Pòtoprens. M te gen yon ti mennaj, m gade men m pa t konn sa k rele chokola epi l di m. E Johnny, jodi a ou pa konn ki jou li ye, se 14 fevriye, m di, li di ou pap ban m chokola bebe, m di a ou mèt poze w cheri, m ap kite pou ou an grann kantite, m di ou mèt pran machin vin lakay mwen. E pandan l pran machin li vin lakay mwen, manman m te la lè sa. M fè l fè yon gwo chodyè chokola, epi yon pil vye pen Bonifas Ayiti yo. Epi lè li vini, li cheri yon chokola wi. Pase fòk moun yo gen Chans pou mwen manman m te la genlè l t ap fè m yon souflèt. Pase w pa t renmen avèk nèg la pou chokola. Se vre se yon jou l ye. Se nòmal. Si l gen pou l si nèg la, imajine w nèg gen madanm li, l genyen. M panse l p ap neglije ba w chokola. Ba w chokola. Si l pa ba w. E nou panse nou wè gen anpil egzanp gen nèg ki fè sa. Jou chokola, jou 14 fevriye a, yo chwazi kite chokola lakay yo pou fi a, men yo vini avèk yon bagay nan men yo, yo bay fi a, yo vin teste l. Men fi a pran nan tès la vre. Swa l voye nèg la nan bwa. Voye nèg la anlè, l pa atrap li. Si l te chita a zanmi oubyen nèg la te vini a yon zanmi, li imilye nèg la. Si se pa sa, e pa pou chokola w te renmen a moun nan. Ou konprann? Chokola kisa m te ka di? Se kòmsi m ta di w se yon sòt de, m te ka di yon alyans. Kanmenm, se jou a kanmenm, li satisfè w. Bon, li te tou konn satisfè w wi. Li vle respekte jou a, li konn e fèt chokola. E li pote Men nan jou a, e pa fòseman, imajine w, yon nèg pran w, li soti avè w, si se yon dlo nou ka al bwè, nou bwè dlo a. Nou boule jou a wi. Tèt chaje frè m men. Jodi a 14. Yon ti tan aprè la, e 15 wi li gentan. Imajine w kite a nèg la poutèt yon chokola. Bon demen li gentan 15. Li 15. Kòman w ap santi w hein? Hein Ketcha? Eey tèt chaje, tèt chaje medam. Pa renmen pou chokola ankò. Medam sispann renmen pou chokola. Se yon jou menm jan a tout jou. Renmen pou yon demen, renmen pou yon vi. Renmen pou yon vi. Renmen pou yon demen miyò medam. E chokola pa anyen. Son bagay ou manje l. Epi l fini yon fwa. Epi li fini. Men lanmou an toujou la. Lanmou an toujou la. Se pridan. Fè pridan ak jou sa, paske se yon jou gen anpil malè fèt. Anpil malè. Gen timoun ki fèt. E konsa tou gen moun ki pran timoun nan tou. E konsa gen moun ki mouri. Ale fòk nou fè anpil pridans. Gen anpil moun ki mouri tou defwa y ap prese al pran plezi a nan lanmè a, yo bliye, yo pèdi kontwòl tèt yo epi w tande aksidan l ye tonton, lanmò l ye tonton. Bon. E tout sa yo tou se bon peyi nou. Mwen 14, jodi a 14 fevriye la anba chay wi mwen te ye. Wi anba chay m te ye la. E talè a la m sot anba fè mesye dam, anba fè m soti. Ase mwen menm son nèg k ap travay nan sa k rele metaloji a. Pa pè tou, tout sa w wè jenn gason ap fè Ayiti a. Se paske peyi a pa gen ankadreman. Imajine w, ou pap janm wè, pou w wè yon pèp, pèp brezilyen an la manifeste, se yon bagay yo fè yo. E manifeste a yo pap kraze. Sa k te deja konstwi non frè m. Konstwi non. E menm lè ta vin gen yon ti vyolans yo kraze kèk vit. Kraze l kounya la demi è tan la ou gentan wè konpayi a vini li gentan remete l. Pase son bèl son fyète li pou peyi a, on bèl imaj. Se lè map gade de gwo building tout se vit Ayiti eey mwen gen biznis isi la tout lan toure nèt wap gad tout sak anndan nèt. Sak pi fèm mal la se lè senatè depite ap Yap fè bri anndan, ap rele, bagay yo non, pèp la pat vote pou sa, pèp la, bon ok, pèp la pat vote pou sa, tandiske ou pran menm pèp sa ki te vote w la, ou itilize l pou viv a madanm ou, pou tout bagay, aprè sa kisa w ba yo, yo menm ou ba yo yon zam, pou y al goumen avèk. Ba l men l nan al bloke lari a. Al goumen avèk frè sè yo ankò. Wi. Epi avni nou se dèyè barikad sa l ye, nan de ti mesye, ret la. Kote pitit pa w? Pitit pa w Ozetazini. Lan Frans, li Kanada. Mesye Bondye wè nou tande. E m pa byen kache di w la, pou jan peyi sa ye la, 14 fevriye sa la, tout moun se anndan kay yo y ap fete. Bon, se yon kesyon de kidnapin. Sitou pou vil nou an ankò, vil nou an. Kidnapin, monchè. Bagay yo rèd, bagay yo rèd, bagay yo rèd. Monchè, baz mwen, daprè analiz m fè de Ayiti la, frè, monchè, m wè pou mwen menm, m wè li lè li tan pou bon, kòm nou pa ka pi prese ke Bondye, Pou Bondye ta foure men l nan pat la, pou l di Ayiti, m wè w soufri twòp, ban m di yon dènye pou ou. Bon, kòm nou pa Bondye, se Bondye ki Bondye. But, n ap swete Bondye di yon mo pou Ayiti paske, anfen man. Imajine w man, lekòl wi man. Sa k te rive sou Braye a rive la wi. Braye sa Braye te di, fèmen tout lekòl, ouvè gagè, Ouvè bank bòlèt. Anben an 2018, 2019 pou rive 2020, otorite nou di, ann fèmen lekòl, ann bloke lari, ann ret dèyè barikad paske se avni peyi a, se avni pitit ou, se avni pitit mwen. Epi kot pitit li? Sa egal echèk. Kot pitit li? Tout pitit li an Frans, l ap byen prepare l pou l vin matirize nou ankò. Senatè k ap di w l te al dèyè baryè, dèyè barikad la. Nou te vote l menm jan a prezidan an. Depite k ap di w al bloke lari a, fòk prezidan an fè yon bagay la. Nou te vote l menm jan ak prezidan an. An, lè moun nan ap itilize w mal, ou pa santi se mal l ap itilize w. Lè moun nan di w al kraze biznis sa, poutan se tan gen 50 ti malerèz ki t ap travay, lè l di w al kraze l la, ou wè si te gen 200 moun nan mizè, ou wè konbyen l mete kounye a, l met 250. Sa pa avantaj nou. Ann aprann manifeste, ann aprann manifeste san vyolans. Se vre se dwa nou, se devwa nou. Lè n ap gade konbyen kòb dèfwa ki gaspiye nan men otorite yo anyen pa fèt. Nou gen rezon nou pou nou manifeste. Men ann pa manifeste pou n ap kraze sa k te deja konstwi yo. Kòm m t ap swiv mesye gen otorite yo ki t ap di konsa nou pral kòmanse boule enstitisyon leta yo. Lè w boule enstitisyon leta yo, kisa, apre kisa, ki kòb ki pral fè l ankò? Lè yo di nou al boule enstitisyon leta yo, ki kòb ki pral konstwi enstitisyon leta yo ankò? Aprè menm kòb nou ankò, kòb pitit ou a, kòb mwen menm ki aletranje a lè m voye 50 dola bay manman m, oubyen 20 dola bay manman m. Aprè se menm kòb sa ankò k pral rekonstwi sa k te deja kraze a. Poutan kòb sa nou te ka jwenn li n fè yon lòt bagay wi. Nou te ka pran n fè yon sant de sante nan ti bra gran ravin wi. Nou te ka pran nou fè wout anndan gran ravin site solèy wi men non yo di w non. Ann kraze sa k te deja konstwi. Kote peyi sa prale? Si n ap kraze epi nou pa menm gen mwayen pou nou konstwi kot peyi sa prale? Mesye, ti pèp mwen, m renmen nou anpil ayisyen pou ayisyen m ye, men chak lè yo di nou fè yon bagay anvan n fè l panse anvan. Met sa nan kràn tèt ou. Bon lè w di m, lè w di m kraze l la ki kòb ki pral konstwi l? Menm kòb ou ankò. Ann sispann kite moun ap itilize nou fè nenpòt bagay ok. Tèt chaje. Tèt chaje. Moun nan di w wi. Nèt la kenbe l di w sou lèzond, li di w wi. Anvan l di bagay la, li pa pase l nan bouch li 7 fwa non, 77 fwa 57 tankou Bicha te di nan I love you Anna non. Li di w wi ameriken konnen se 5 moun n ap bay viza. Li bay 4000 moun randevou. Ah, poukisa w pa di tou, gon ti bwa k vanse pete je w. Poukisa w pa di tou, leta konnen se 200 timoun n ap pran, l enskri 400 mil, l enskri 10 mil. Nan 10, nan 500 l ap pran, senatè, depite, majistra, prezidan gentan gen, kote ti, kote pitit sòyèt la pral kapab antre nan inivèsite leta. Fò w gen chans anpil wi. Pou Bondye fon kout gidon pou ou, pou pami sa lap triye yo, pami 2 yap pran pou Bondye fon kout gidon pou ou pou antre ladann. Epi lòt la ap veye moun nan ki gen peyi l, li vle w antre l antre l, bon se yon volontè l ye, li vle kite w antre l kite w antre. Men poukisa w pa wè pwoblèm ki gen lakay ou a w al wè pwoblèm ki gen aletranje a? Nou toujou di prezidan ameriken an ap foure bouch nan koze nou, nou pa dakò lòt peyi ap foure bouch nan koze nou. An jan n ap viv la, jan n ap itilize peyi sa la, nou pa fè pou lòt nasyon ap foure bouch nan koze nou. Mesye nou mechan tande, e Bondye wè nou. Nou mechan anpil e Bondye wè nou. Sèl sa m konnen, yon jou l ap jou. Ase Ayiti pa ka ret konsa. Yon jou l ap jou. Kounye la tout ti jèn, sa bon m ap gad isi la, gen agwonòm, gen enjenyè, gen tout moun ki vin isi la. Moun sa yo pa ta ka ret itil peyi yo. Gen k fè 4, gen apre 14 an lekòl la. Gen apre 14 an lekòl la, gen k fè 4 an inivèsite. Gen k fè 2 zan inivèsite, ki bò yo vin la? Yo vin nan vye travay poul la. Ay bagay nou pa t ka jwenn lakay nou. Y ap travay kot moun dèfwa yo ki fè twazyèm ane a. E dèfwa sa k pi rèd la yo pa gen konsyans non pou yo wè se peyi yo k kouri dèyè l wi. Men lè yo rive la yo jwenn yon sa ki fè katriyèm ane paske yo fè mwayen 2 oubyen yo fè filo, yo soti pou yo minimize l. E poutan, sitiyasyon peyi nou wi ki koz sa. Moun sa yo gen plas yo anndan peyi a wi. Hein, moun sa yo gen plas pou yo travay, ede peyi a wi. Men nou oblije pran yo, nou ba yo degoutans, yo oblije kite peyi yo. Mesye nou mechan anpil. Senatè m yo, depite m yo, lè n ap di tout moun, lè n ap met moun nan lari, kòm s on bann bègwè gen n achte a 1000 goud, a 500 goud, nou ba yo zam nan men, nou ba yo zam kenbe nan men yo. Yo te vote nou menm jan a prezidan. Menm jan avèk, menm jan avèk, yo vote w menm jan a prezidan. Se pou eli, se vòt pèp pou genyen tou. Kisa w fè pou yo? An, mete yo nan lari, di avni pitit yo al se dèyè barikad la. Kot pitit pa w la? Kot pitit pa w la? Bon, w konnen avni nou se dèyè barikad la l ye konsa. Ou pran pitit pa w la, ou voye l an Frans, ou voye l Kanada al etidye, pou l vin maspinen nou ankò. Ti pèp, alon ti pèp sòt, se ti pèp ayisyen an. Alon ti pèp sòt. Epi lè, epi m, kiyès ankò m chonje, m pa chonje non l. Li di nou pral kòmanse boule enstitisyon leta yo. Ou menm koute l vre al boule yo. Lè w boule enstitisyon leta yo, ki kòb ki pral fè yo? Akwè kòb mwen menm, kòb lòt ki aletranje a, e li k pral fè yo? Hein? Jodi a m pat vle pale sou bagay sa non paske se de feyton an dèfwa nou pran anpil reta anvan n bay li men dèfwa sa m wè k ap pase sou rezo sosyo m te oblije fè yon ti pale. Gade kounye a gade yon epidemi k tonbe an Ayiti kounye a kidnapin dèfwa yo touye dèfwa w ap gade de jèn gason byen pòtan nèg yo pran yo touye l. Sa l ye, jèn yo pa ka jwenn travay, yo pran tout vye zam lage nan men yo, epi yo di yo y ap fè peyi, epi y ap di w pèp yo renmen pèp. Antoulèka mesye, gon je k ap gade nou, li lè pou bon, m panse yon jou kou jodi a, Bondye gen pou l di yon mo pou Ayiti. Peyi a se peyi nou li ye mesye. Konn jan nap sèvi avèl, pa fini avèl. Yon bèl ti peyi. Se rele la perle des Antilles. Dezyèm peyi nan Karayib la ki pran endepandans se dèyè Ozeta, dèyè do Ozetazini. E touris pa ka pa renmen peyi sa man. Imajine ou. Peyi touris te renmen nou byen. Isi. Bon, yo toujou renmen nou, menm lè gen difikilte. Ayiti, wi. Yo gen dwa pale. Ayiti zòn wouj wi frè m. Pase depi peyi a chanje, depi peyi a gen chanj, depi peyi a gen chanjman la, m panse ke tout bagay ap pran plas. Lè w di, lè w gad, lè w di touris konn antre nan peyi a, touris sa lè, lè w gen, kòman peyi sa, Dubai? Kiyès ki plis fè Dubai? Dubai, mwen menm m ap di Dubai. Kiyès ki tou fè, kiyès ki plis fè Dubai? Apa e lye touristik yo genyen? E li k bay Dubai lajan wi. E lye touristik yo genyen wi. Anben Ayiti pa ta ka konsa? Ale bèl plaj, bèl lanmè nou genyen. Nou pa ta ka konsa, bèl rivyè, valè bagay sa yo nou genyen. Valè lye touristik nou genyen, nou pa ta ka konsa? Non. Otorite yo k ap di yo renmen peyi a, yo pran peyi a, y ap tòde kou l nan di yo renmen l. Non, mwen menm sa k pi fè m mal la, e paske y ap di yo endepandan, yo p ap kite moun vin dirije. Bon, ok. Ou endepandan, ou pa ka jere tèt ou pou kò w. Mwen menm, ou endepandan. M ap di w sa jodi a, Dario. Ou wè si w gen yon timoun, ou pa konn enpòtans li, li konn ap ba w mwayèn 9, mwayèn 8 lekòl, ou pa konn enpòtans li, w ap di l, lè w wè l sot lekòl, ou p ap janm di l al etidye. Ou p ap janm di l pran liv li, kot leson yo ba li a. Paske w pa konn enpòtans li. Tout sa w pa konn enpòtans li, sa w fè l? Tout sa w pa konn enpòtans li, w ap peye sa demen. Ah, enben ok. Tout sa w pran alejè. Monchè, depi yon bagay ou pa konn enpòtans li, Ayiti potko prè pou l pran endepandans. Paske si yo t ap reflechi ki valè goumen zansèt nou yo te goumen pou n te rekipere endepandans nou, jounen jodi a yo t ap pran sa an chaj. Men non, gon, depi la tou, pou pèp la te gentan wè. Imajine w, Desalin goumen pou l met peyi a jan l ye a la, wè. Kiyès ki tiye l ankò? Menm yo menm ki fè konplo pou touye l. Ya, monchè, men m panse, lè nèg yo tande dat yo pran endepandans, byen se vre istwa nou an bay anpil manti, men monchè, yo Se pa anpil manti istwa a bay non, se, ok, nou se Ayisyen. Hein, nou se Ayisyen, kote, m ta renmen konnen, pou moun ou byen bezwen konn istwa w. Ki kote pou w ale? Kanada, Lafrans. Lafrans. Epi lè nèg yo te di w Desalin, de mouri o Pon Wouj, depi lekòl e pa sa y ap di w, yo te touye Desalin o Pon Wouj, èske Desalin te sou Pon Wouj? Yo te touye Desalin vre. Aprè e menm yo menm ankò ki te ranje jan la yo te fout Desalin pwazon, yo te touye l, menm nou menm ankò. Ay di istwa el depi la m di w istwa ba nou manti, istwa pa ba nou verite yo vre. Antoulèka, Peyi a peyi nou li ye. Ya e peyi nou li ye kèlkeswa jan sa ye big. Ayiti se kè m frè m. Ayiti se kè m pase se la manman m ye. Byen ke m pa konn pitit papa m, men m konnen m genyen kanmenm men m pa konnen yo. E la m gen sè m, e la m gen matant mwen, e la m gen kouzen m, e la m gen tonton m, e la m gen kouzin m. E la tout fanmi m yo ye. M ap toujou renmen l, e menm si yo tout ta isi tou, Ayiti m ap toujou renmen l, se peyi m li ye, la m fèt. E sa m di w la. Se pa bliye lakay, ou menm ki deyò. Menm jan w wè lakay ye a la, pa bliye l. Menm lè y atake nou, wi, nou menm, bon, yo, kòm yo di, nèg Brezil pa dyaspora. Nèg Chili pa dyaspora. Sa pa ban m pwoblèm mwen. Tou senpleman, m al travay, m antre la, Bondye ban m chans mwen, m antre lakay mwen. M pa jwenn okenn moun ki vin bare m nan wout di m ban m tout kòb ki te sou ou. Non. Sistèm sekirite sa yo rezoud li. Moun nan vini, li rale zam sou ou, l pran katon an, sa l pral fè ak katon, katon bank ou? Li konn kòd la? Hein? Èske moun nan konn kòd katon an? Kòd katon an e pa yon bagay pèsonèl? Si, franchman, kite Ayiti te gen sistèm sa pou wè. Ou wè si tout moun sa yo t ap mouri. M sonje avan m pati te gen yon, yo te vin ak yon sistèm katon. Ah, sistèm katon sa, imajine ou, ok, tankou ou la, konbyen minit w ap pran pou w al antre nan yon bank pou w al retire kòb? Ou ka pran yon 5 minit, yon 10 minit. Men non, janm. Èske yo te pri bank pou y al retire kòb yo? M kwè se te nan kisa ankò? Nan Unitransfert. Ou ka retire kòb? Ou ka al met kòb, wè, men katon sa ou ka achte sou li. Ou ka fè yon bon bagay tankou, bon. Bon bagay kanmenm, yo t ap fè ti efò. Antoulèka, sistèm sekirite sa. Bon, pou TM nan, m pa konn kòman sistèm katon an te vin ye, paske yo te gentan di yo t ap bat pou fè l entènasyonal. Gen twòp sitirè an Ayiti. Yo mèt konnen senatè sa oubyen depite sa nan yon bagay, non. Men pi gwo pwoblèm nan, se paske w ap tande nèg la senatè, gen viza, li vwayaje lè l vle. Li nan tenten. Ou konprann, yon prezidan, ou gen viza, vwayaje lè w vle, ou wè kòman sistèm peyi ap fonksyone. Fonksyone. Ou konprann? Ou wè kòman moun viv nan yon peyi. Hein? E poutan nou pa ka chanje sa, byen ke kanmenm. Epi ou menm ki se prezidan, ou menm ki se senatè. Hein? Nou menm ki te depite, nou pa ka met tèt nou ansanm. Lè nou rive nan peyi nou, olye pou sa ke n al gade kay vwazen an. Nou fè l lakay nou. Nou fè l lakay nou. Kisa nou fè? Nou detwi pa nou. Ti sa k te la deja e nou menm nou pa rann pèp la l. Se m chanje sistèm sa tande. M chanje l. Epi yo lage tout chaj la. Oh e prezidan, e prezidan, prezidan ka fè tout kote alafwa. E m konnen gen moun ki nan peyi etranje toujou, se sitiyasyon k fè yo pati. Si lakay bon, si lakay bon demen la moun ya pran biyè davyon nan kòl tounen lakay la. Mwen menm la, mwen menm la Ayiti bon demen la m pral lakay mwen. Imajine w menm, w ap wè gen yon nèg ki aletranje ki fè tout tan yo nan jenès yo, yo fè yon bèl kay Ayiti. Yon bèl kay. Epi, lè nèg sa kòmanse granmoun li ta vle tounen nan peyi li olye pou peyi a amelyore, li vin pi mal. Li oblije ret kokobe mouri nan peyi moun yo paske l pè al nan peyi l pou yo pa touye l, pou yo pa kidnape l. Jiska prezan la, èske w panse yon moun pral pran kòb li la al peye biyè davyon al ateri Ayiti la? Menm pou blag monchè, men sa m di w la. Menm pou blag. Imajine w yon nèg, ou nan yon peyi, ou lib nan peyi a, dayè yo di w lib la, e pa w al fouye moun afè moun. E pa kòmsi lè w jwenn pitit tè a la, jan nou konnen nou ye Ayiti fout li zoklo. E a sa non. Jwenn pitit fi moun lan la, jan n ap kwense pa nou nan. Al kenbe w la, cheri an ban m 2 minit nan non. Men ou lib nan peyi a, lòt kote Ayiti. Mwen m pa pi lib isi ke Ayiti. Imajine w m se nèg ki gen dwa wè bout kote m ye la, m pa gen kras pyès sou mwen, m pa gen pyès sou mwen, m pa gen CPF, m pa gen anyen. Men a yon limit. Se yon peyi konsa moun bezwen. Sof ke ou gen dwa chwazi met pyès ou sou isi la, pa egzanp, ou pa janm konnen sa ka rive ou gon pwoblèm nan lavi, nan lari a. Pou idantifye w. Pou idantifye w. Men la isi la, m pa bezwen, m pa bezwen pyès non. Epi kounye a la kisa m gon foli nan kò m. M ale, imajine w kounye a pou moun peye yon biyè davyon la nan 6, 7 mil riyal, ki evale a yon bann lajan. Epi lè m rive. Swa w al pran lanmò, w al yè kidnap ou. Peyi m. Lè m rive ou tande yo di ey. Ale. Ale. Pandan se tout sa k Ayisyen ap. Tande alo. Isi la wi, sof ke yo bezwen 50 mil, 100 mil. Isi la gen afè sa. Ok. Men sa k tuye m nan. Ayiti pa t yon peyi jiska prezan la pou l nan eta. Eta sa non. Pou Ayiti pa gen sistèm entènèt li pa gen anyen, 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 anyen. Li pa gen kouran, tout se bèl pwomès. Bon, pa menm pou kouran. Imajine w, kot sa k ap fèt? M pèmèt yon brezilyen ta parèt li kidnape yon moun. Pa menm pran inèdtan menm branche sou televizyon. Ou tande ou pran sa. W ap gade moun nan, depi lè l t ap fè mouvman l avèk whatever zanmi l te ye yo t ap planifye tout bagay, y ap montre w tout bagay filanegwi. E tout tras moun nan pase avèk, y ap jwenn li nèt. E si l gentan vole nan yon avyon, kwakyèl kote l ye a, l ta nan forè, l ta nan. W ap wè yo rale l kote l ye a. Si l ta gentan pran avyon menm, y ap gentan kanpe avyon an. Monchè, peyi nou sa, mèsi. Mèsi leta m yo, mèsi dirijan m yo. Peyi a, se pou nou li ye. M ta byen renmen wè manman m la, ou kwè m pa nan 4 ti piti deyò la. Atouka, n ap fè tout ti pale sa. Mezanmi. Se yon ti pale nou vin fè avè nou tou. Wi, pa bliye, pa bliye chanèl la. Epizòd yo. Si w ta bezwen epizòd yo pi rapid, pi rapid, se ba nou love la. Ba nou love la, pa ede nou pataje l pase nou konnen travay la difisil men ak sipò nou, m kwè l ap byen fasil. E m swete nou konprann nou. Se abòne, like, ou konnen nou bezwen 1000 abòne. Pataje. Abòne a pa anyen mezanmi. Abòne a pa anyen, nou ka fè l. Men se 4000 è. 4000 è a rans. Imajine nou la nan mèt di la nou menm nou vanse pase nan 6000, nan 6000 moun, 6000 vizualite. M panse sa. 6000 vizualite a konbyen è ou pran pou nou menm nou panse l ka ye? E poutan. Petèt li ka nan yon san konbyen è. Yon 140, wi bon, omwen m pa konnen. Yon san konbyen è, nou pa konnen sa ka rive nan 110, 120. Bon. 6000 wi, 6000 vizualite. Pou fè 4000, imajine w, pou fè 4000 è. Wi. M kwè li nan 136. 136. Nou nan 6000 konbyen vizualite wi depi nou poste sou chanèl la. Sa vle di pou nou moto bagay la pa fasil. Se youn nan rezon ki fè nou fè ti live sa jodi a. Jis pou nou di w pa bliye ede nou avanse. Pase nou gentan sou 2 epizòd. Twazyèm epizòd la trè byento. Sa se sou twazyèm nan nwit la nou ba w goute a. Nou ba w goute a. Trè byento nou pral disponib sou chanèl la. Men avan menm ke nou lage l, nou moute nou vin fè yon ti pale. Fè yon ti pale, nou ba nou rezon, rezon an menm ki fè nou pa lage yo. Videyo e feyton plis rapid la, se paske moun ki kameramann nan, li pa gen ase de tan. Se sèlman le samdi ak le dimanch. Bon, nou menm nou travay le samdi. Se sèlman le dimanch pou nou sòti byen bonè epi pou nou ka fè tout montaj yo. Dèfwa l pran di tan pou li aranje yo, sa vle di. Travay la pa fasil, men m kanm panse avèk èd nou, ede nou, petèt nou ta rive nan kantite lè e kantite lè YouTube mande a. E pou nou ka monotize chanèl la, konsa tou n ap gen plis materyèl, gen lòt nè sa nou ka voye al aprann kou a, pou si yon lòt pa la, pou nou ka avanse ak travay la. M panse se nan fason sa sèlman ou ka ede nou, se gade videyo lè n lage yo, pa gade 2 minit ladan yo, m panse. Kanmenm gade videyo a epi pataje l, fè lòt moun wè l. E konsa nou ka avanse, w ap ede nou avanse. Tèt chaje. Jodi a n gen tout tan nou la, sa k fè nou, menm lè n sot travay fatig nou oblije. Wi, gen kèk fatig, nou oblije. N ap fè sa la pou l dire inèdtan. Inèdtan, pa bliye gade. Menm lè n pran ti poz nou pa pale, enjoy n ap enjoy nou, n ap poze nou. Misye ap chache yon bann la, paske se ji grenadya l ap bwè la. Jouk jan w wè l la la. Yon bann misye ap chache, ou konn jodi a e 14 fevriye. Sèl Bondye k pral wè m. Nou konprann wi. Misye ap chache bann nan. Sèl Bondye k pral wè m. Nou konprann. Poze misye kesyon an. Èske l fè acha? Èske m gen dam deja? Non, èske w fè acha chokola a deja? Chokola pou m bay kiyès? Ou tou ap pase moun nan betiz ou menm. Choko, choko. Mwen m poko achte l. Chokola? Ah, yo te ba w, m pa kwè m wè w gen de bwat. M t ap vire li. M t ap vire l pou m montre nou. Pou m montre nou. Chokola yo. Chokola m gentan fè la. M gentan fè yon bout mamit la, m tèlman bwè m sou. Epi dam nan vin la, m renmen ti malere. Ou gon bon ti fanm nan men w menn. Depi m wè l vin la, l pran de twa, li pran nan vant de kote. Epi w ba l bon koup men. E fini. Si m kwè m manti, m pral montre nou. M pral montre nou la. E pa rans. Ay! Kot djaz yo? Ah, li pa byen montre. Eeeee, Dario genlè dam, genlè misye te fè tout. Genlè Dario te fè tout chokola. Ala nèg bwè chokola papa, de gwo vye po wi. Nou pa bezwen montre. Eeeee, chaje. Zanmi relax nou cool. Pase n ap fè inèdtan la. Inèdtan, inèdtan, gade, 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 gade videyo a pou nou. Konprann, byen pran san nou pou nou tande, gade videyo a, kite kòmantè pou nou epi. Relax nou. E jan m di nou an, pa bliye tankou lè nou poste yon videyo, nou yon epizòd, konsèy w ap konte paske nou toujou li kòmantè yo. Ou mèt kite konsèy pou nou. Si w ta wè gon bagay ki manke, si w ka di nou fè yon aranjman, ou mèt jis di nou fè l paske nou pa fin konnen. Epi dayè nou pa yon konnen. E sa m di, se nèg k ap fè efò, sa vle di. E nan gen pwoblèm ou ka kite yon mesaj pou nou anba, di nou si gon ti aranjman k pou fèt, ou mèt di nou. E m panse nou p ap gen pwoblèm a sa. E gon pwoblèm tou, ki pwoblèm li ye? Mezanmi fòk nou eseye konprann lè yon moun ap trete yon sijè. Paske gen de bagay, kòmsi m ta di lè w ap trete sijè a, gen de bagay ki oblije pa dwe fèt. Paske gen de bagay w al fè ki vin hors du sujet. W al pati deyò sijè a. Ou konprann? M panse tout sa yo, se menm jan lè yon moun lontan te konn di ou pran fèy kare, ou pran plim, w ap fè yon lèt. Nan entwodiksyon m, mezanmi. Se nan entwodiksyon m gen dwa deplwaye m bay tout sa k nan mwen. Men nan entwodiksyon an, jis m demontre w de kisa m pral pale. Ou konnen nan jan nou nan devlopman, kounye a m pral detaye sa ke m te mete nan entwodiksyon an ba ou. Mwen wi, nou pral detaye, nou pral detaye tit. Ou konprann? Kounye a lè m rive nan devlopman kounye a, m pral di, m pral bagay. Fòk nou eseye konprann sa mezanmi. Se vre gen moun ki pot kritik, mèsi. Moun ki pot kritik yo, mèsi. Moun ki pa pot kritik yo tou, mèsi. Bagay yo pa bon. Men eseye kritik yo ap ede, kritik ap ede nou avanse. Moun ki felisite nou yo tou ap ede nou avanse. Men kritik la fòk gen kanmenm pase m pa nou ka fon erè. Gon bagay ki pa soti, gen dwa pa soti byen. Si ou kwè l, si w di nou sa, nou sa pa deranje nou sa. Antoulèka felisitasyon. Paske m santi se ede w vle ede nou lè nou fon erè oubyen lè gon kote ki gon ti fay ou di nou sa, m panse se yon bèl jès kanmenm, m felisite sa. Se bay love la, love la, love la, love la. Epi cool. Cool, cool. Relax nou la, 18 la nan 14 fevriye. Ah, se bon kot dam mwen. Kot dam mwen. Si m te nan peyi m ala bagay. La bagay m ta fè. Kafou. La bagay ki ta fèt. Se konsa nou te ble, nou te wouj, nou te vè, nou te. Pral lakay mwen. Ala lòbèy nou ta fè men elas. Men kanmenm, tout bagay gen tan yo. Ba yo. Tout bagay gen tan yo mezanmi nou manke sèlman 13 minit se inèdtan n te vle l nou manke 13 minit sèlman. Pou nou koupe n ap fè l inèdtan. 27. Tèt chaje. Epi lè w pral gade videyo sa ke n te fè a, epi wa di nou sa n panse oubyen kote n merite felisite, wa felisite nou byen ke nou pa t vin pale de sijè de peyi, men jan n wè peyi nou malad la, nou oblije te fè yon ti antre voup, epi nou soti tèt nou, epi pou n di w abòne, pataje. Eyy. chaje, tèt chaje, tèt chaje. Se bay love la, bay love la, bay love la. Twazyèm epizòd la, e la nou kòmanse nou kou sa Brezil la, se nan yon bèl lye touristik ki rele. Touristik, nou konnen depi w pale de. Èske m bezwen di sa? Wè, mwen fò m di, moun yo dwa se depi w pale de Koulitiba. Kisa w wè? Jardin Botanik. Botanik. Epi se te la. E pa sèl li menm non, mezanmi. Kanmenm, nou di w sa ki pi gwo referans lan nan zafè lye touristik yo, m panse. Gon pakèt bèt nou te konn ap li nan liv Ayiti. Si nou ta renmen wè yo, ti dwèt anlè. Ti dwèt anlè, epi di nou sa, epi nou pral nan pak la menm, nou pral choute yon epizòd la, nou konnen. Ba yo se kòb yo ye, dèfwa w konnen se nan triye, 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 triye. Ayiti. Gen de bagay tou nou ta renmen ba nou, men ki ap vin bay, se pa gen ase de tan, paske fòk se nan lòt vil. Pa gen ase de tan, gen de bagay se nan lòt vil pou nou ta vwayaje, bon. Konprann, se nan lòt vil pou nou ta ale, paske vil nou ye a, se yon bèl vil li ye, se vre, men konsa tou li manke, li manke anpil bagay. Twazyèm vil nan peyi Brezil, men. Men, se yon bèl vil, Curitiba se yon vil.